Toutouni envite w tande pou w kapab konprann. Ayiti Toutouni, ansanm n ap pale koze Ayiti. Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni, Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi et chaque mercredi de 9h à 10h30 du soir avec Morvan John Colin. Se nan emisyon sa, tout dosye politik yo pale san filtè. Si ou panse m manti, vin koute w a wè. Ayiti Toutouni, emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon nou tout. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi et chaque mercredi de 9h à 10h30 du soir avec Morvan John Colin. Se nan emisyon sa, tout dosye politik yo pale san filtè. Si ou panse m manti, vin koute w a wè. Ayiti Toutouni, emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon nou tout. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi et chaque mercredi de 9h à 10h30 du soir avec Morvan John Colin. Se nan emisyon sa, tout dosye politik yo pale san filtè. Si ou panse m manti, vin koute w a wè. Ayiti Toutouni, emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon nou tout. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi et chaque mercredi de 9h à 10h30 du soir avec Morvan John Colin. Se nan emisyon sa, tout dosye politik yo pale san filtè. Si ou panse m manti, vin koute w a wè. Ayiti Toutouni, emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon nou tout. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Mennaj mwen ki manti l la ban mwen tay li pou l kraze. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tough, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi. K ap fè w tout di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou rete la ap fè sosyete a pè pa fini. Gade jan kounye a prèske tout Ayisyen pa respekte lavi. Gade jan lanmou lanati katastwof yo fè peye pri. Gade jan timoun san fanmi ak fanmi nan lari toutouni. Gade jan sa, lavi gen lafwa, nou deja anreta. Pou lavi ka gen sans, fò nou tout pran konsyans. Chak sinistré. nèg yo pa respekte. Èske peyi m nan pa gen Leta ki fè tè pa yo pa gen pyebwa? E tout lari yo chaje fatra. An nou met ansanm pou nou chanje sa. Oh, peyi a toutouni, sosyete a toutouni, lopital la toutouni, lopital toutouni, lekòl yo toutouni, lajenès toutouni, kilti nou toutouni, anviwònman nou toutouni. Lavi pa fini si latè an nou genyen lanmou. Pa kriye, pa rele, se ti mesye yo ak ti medam yo ki fè gawo yo. Sou tout Facebook yo ak Instagram yo plen videyo. O a a, o a a. Senatè, depite, majistra, tout moun toutouni. O a a, fè yon tchaka pou mwen. Nèg a mizik, ti bredjenn, ti medam yo, tout moun toutouni. Si n renmen pisik, retire mayo, vire l anlè. Tout moun nèt toutouni. Vire l, vire l, fè l tankou vantilatè. Tout moun nèt toutouni. Chofe nou chofe, pi rèd pase lanfè. Ponpe nou ponpe, jiskaske n kraze latè. Ki bout bèl inivè ki fè tout stann nan souke? Misye, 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 misye. Ki bout bèl inivè ki fè mouvman anraje? Misye, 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 misye. Mayo la fò cho, tire. Chemiz la fò cho, tire. Kepi a fò cho, tire. Tout sa ki fò cho, tire. Souke, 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 souke. Respè pou chèf, pou mèt Keke. Woy, barikad kon an. Gade bò la fèt. Si n renmen mizik, retire mayo, vire l anlè. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. BC, Diosa, misye ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di m antik la pran mwen tay li pou gafe. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li fè. M montre m tòf, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tout di anyen w p ap ka di poutan l te gen. Bonswa Ayiti, bonswa lajenès. 13 avril 2020, katriyèm mwa nan ane a. Yon mwa m ka di mètriyè. Tiye anpil moun deja. Nan menm mwa sa a, gentan genyen rekò nan zafè nonm de moun ki mouri pa jou. Menm mwad mas pa t ka bat li. N ap mande bat bravo pou lajenès. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Lajenès Morvan John Colem salye w. Lajenès Radio Écoute FM de Montréal salye w. Lajenès Ayiti Toutouni kounya la Elik lakay ou l tou salye w tou. Sa se emisyon paw la ki rive kounya la 5 è li ye isit nan Montréal. Pa konnen konbyen è de tan de pli oubyen de mwen li ye nan mond lan, men nan Montréal kote nou tout ye la se 5 è 20 minit pandan ke se 13 avril 2020. Nou salye une fois de plus la jeunesse. Gwo batay, gwo goumen pou te mete SPNH la sou pye. Men medam, matmwazèl e mesye, ta sanble SPNH la poko menm enstale, ta sanble l ka tou kraze tou. Divizyon anndan SPNH polis peyi a. Kiyès ki a lorijin de tout divizyon sa a? N ap vin a dosye sa a pou ou talè. Yè ki te 12 lan, direktè polis nasyonal Dayiti a Rameau Normil, misye te fè l akonpanye de DCPJ. Ti mesye, ti mesye dam Brio, BLTS, plizyè machin te moute nan Tomasen 32, medam, matmwazèl e mesye. Yo met, yo poze lapat sou yon gran kidnapè ki nan peyi a k fè plizyè kidnaping deja epi jij lage. Misye rele Bernard Frantz. Èske nou wè kot kidnapè al rete? M ap vin a dosye a pou nou talè. Yo met pat nan kasav misye, misye DCPJ pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Dènye kidnaping ni, se te Doktè Bittar. Ret branche Ayiti Toutouni. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Mathias Dandor, misye pa mouri, komedyen ayisyen an. Li kite lopital, li lakay li pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la a. Demen, si se madi li ye, misye gen randevou lopital. Paske fò l al tcheke doktè l pou yo wè èske tout bon vre. Men a chak fwa misye respire, kòt li prèske kase, li santi souf la anvi koupe. Ayiti, MSPP, Ministè de Sante Piblik e de la Popilasyon, sot gen 7 moun ki teste pozitif jounen jodi a la, li moute a 40. Medam, matmwazèl e mesye, Ayiti poko menm prè pou konnen konbyen moun li gen ki enfekte pa jou. Ebyen, ka sa yo nou mèt atann mwen, medam, matmwazèl e mesye, se chak jou y ap ba nou dizèn, y ap ba nou santèn, y ap ba nou 5. Kwè m si nou vle, peyi Dayiti pral nan kouri. Nou mèt kwè sa m di nou an. Men lè n ap pale de Ayiti, tout moun wè Pòtoprens, paske yo toujou di la Repiblik Pòtoprens. Se sa k fè pafwa m di nan peyi Pòtoprens, wi. Paske nèg yo pa konn si malere malerez nou yo, si lajenès yo pa e pa egziste lòt kote. Aprè m te fin lage dosye Rospide Pétion ki te tonbe nan lakou peyi Dayiti lan dènye, anndan ki te soti fè emisyon l nan radyo RSF, ebyen yè swa m pa t ka dòmi non mèdam, matmwazèl e mèsye. Anpil kout fil, asasen ekri, fò n sonje gen 3 nèg ki onivo palè nasyonal m te site, ebyen nèg sa yo di yo tèlman kriyèl se manje, se manje si yo te jwenn mwen yo t ap manje. Morvan John Colem prezan nan Montréal l ap tann yo. Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Menm si Katy pa jwenn jistis li nan peyi Dayiti, men Morvan John Colem ap bay Profane, depite Profane ki ame tout nèg nan Savyen yo e ki ba yo gwo zam fann fwa, Morvan John Colem ap moutre ke l jwenn jistis pa l. Lajenès ret branche show, show se pa w li ye, bat bravo pou tèt ou epi pataje nan tout gwoup paske emisyon pa w la li rive nan dan palè nasyonal, primati, nan parleman, tout gwo chabrak nan peyi Dayiti, tout gwo kriminèl notwa nan peyi Dayiti, yo kòmanse tranble paske yo di mezanmi, gad ti travay lajenès avè nou mezanmi. Bat bravo pou tèt nou lajenès. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni, une émission de débat qui se passe sur Radio Écoute FM de Montréal, Canada, chaque lundi et chaque mercredi de 9h à 10h30 du soir avec Morvan John Colem. Se nan emisyon sa, tout dosye politik yo pale san filtè. Si ou panse m manti, vin koute w a wè. Ayiti Toutouni, emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon nou tout. Ayiti Toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti Toutouni. Se pa jodi Ayiti peyi pa nou nan ke kamyonèt la. Pou nou viv byen, nou pa ka konte twòp sou Leta. Ou ta renmen konn sa k fè sa? Si chodyè ekonomik peyi a bouyi nan tout bò sof bò pèp la, ou vle konn pouki malandren ak malfektè ofisyèl Ayiti entouchab? Malgre tout akizasyon, avèk prèv nou pa ka mare yo tankou krab. Si sa k ap pase nan zafè politik Ayiti enterese w, Ayiti Toutouni envite w fouye pye w, paske se la tout enfòmasyon enpòtan yo kache. Branche Ayiti Toutouni chak lendi, mèkredi, 9è, 10è 30 nan aswè sou Radio Écoute FM avèk John Colin Morvan. Ayiti Toutouni envite w tande pou w kapab konprann. Ayiti Toutouni, ansanm n ap pale koze Ayiti. Ayiti Toutouni, Ayiti toutouni, Ayiti toutouni, Ayiti toutouni, Ayiti toutouni, Ayiti toutouni. Bon, m salye Gwo Moral nan lakou Chili ki fè spot sa pou nou. M renmen lajenès. Bat bravo pou tèt nou lajenès. Spot sa nou sot tande la a, se pa kòmsi e mwen k fè l. E pa teknisyen an. Se yon jèn ki nan lakou Chili ki fè spot li. Li di si w bezwen konnen chodyè ekonomik peyi a k ap brase, k ap bouyi, medam, matmwazèl e mesye nan tout bò, sof bò pèp la, chodyè ekonomik peyi a p ap brase, ebyen lajenès, Gwo Moral di nou ke chodyè ekonomik peyi a brase tout bò, men sof bò pèp la. Sètadi li brase nan bò kidnaping. Nèg la pa bezwen nan tradui pou l ap di kid, mwen menm mwen la pou m di nou e kidnapè yo. M la pou m di nou e kriminèl yo, e vwayou yo, e bandi yo. Men Gwo Moral menm fè spot la, li di li di w chodyè ekonomik peyi a bouyi, l brase nan tout bò, sof bò pèp la, medam, matmwazèl e mesye. Men bò pèp la, lè l di w sa, sof bò pèp la, li pa vle pale li menm. Li di ke l gen madanm, li di l gen pitit, li di ke l gen on ta de responsabilite anba pye bandi yo Ayiti, li pa vle pou yo manje l. Men l menm, li menm, li di pou m di ke chodyè ekonomik lan brase, li brase bò kidnapè, li brase bò bandi, li brase bò vòlè, li brase bò kriminèl, li brase bò tout mafya yo, sof bò pèp la. Fò n aprann konprann sa. Fò n aprann tande. Se sa l vle di nou, nou bat bravo pou lajenès. Lajenès, m felisite nou. E nan menm reklam mesye a, Gwo Moral, li di w ke menm si nou vin ak prèv nan men nou, gwo chabrak yo, si n konnen sa k fè menm si nou gen prèv, nou pa ka mare yo nan tout vye zak malonèt yo poze nan peyi Dayiti, ebyen branche Ayiti toutouni, se sa yo di nou, men Ayiti toutouni a vle di nou pa pe, nou pa, nou pa sere kras. Ayiti toutouni an, gen reyinyon k ap fèt maten midi swa nan mitan tout gran kriminèl pou yo egzekite lidè Ayiti toutouni an ki se Morvan John Colem. Bogi pou ou. Morvan John Colem nan mouri deja. E konnen yo pa konnen. Lajenès, m salye nou, nou tout 2224 sa k anba live la, paske nou renmen batay k ap fèt la, m toujou di nou s on batay k ap mennen, s on travay benevola l ye n ap fè, men n ap fè l se lajenès ki bòs nou, nou fè l pou lajenès. Èske w konprann? Salye tout otorite nan Kanada ke mwen menm Morvan John Colem ekri e al wè nan biwo yo spesyalman e ki pote soutyen yo ak mwen. Lè m di soutyen an, nou konprann sa sa vle di. M salye Gendarmerie Royale du Canada, m salye SPVM, Sèvis Polis de Montréal, ki mande m men ak kisa pou m mache lè m ap vin nan emisyon e poutèt sa nou oblije wè nou oblije wè 4 mwen sou mwen, se pa san rezon Lapolis de Montréal mande m mache avè l. E Morvan John Colem nan gen zye lajenès sou li e l gen zye dè otorite konpetant, dinamik e chevwone menm ki nan lakou Le Canada. Bandi, ou pran nan zizirit. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Lajenès, yè, aprè ke m fin fè on live lakay mwen, anpil bandi pran nan zizirit nan peyi Dayiti. Pli presizeman, Palè Nasyonal. Se pou m di w ke mon live d'hier a été révisualisé au sein de Palè Nasyonal. Bon, m pa menm di nan biwo oval anndan palè. Bat bravo pou lajenès. Ayiti Toutouni, une émission socio. M p ap kòmanse pou m pa di lajenès ke des proches de Papouch ki anndan Palè Nasyonal ke m te di nou ki nan USP, e m te di dosye sa m p ap mete l deyò, paske si m mete l deyò la repiblik ap kraze. Se sa m te di yè. E des proches misye, m te mande pou dcpj aranje w nan lanmò Previlon ki te poze kandida l pou depite nan Dedin, nan Latibonit sètadi, pou rele Papouch Gaëtan Gwo Moyiz ki anndan Palè Nasyonal nan USP, Inite Sekiritè Palè Nasyonal. M te di sa pwòch prezidan, Inite Sekirite Prezidansyèl anndan Palè Nasyonal. Mwen te di w nèg sa yo a dotr ankò, yo fè yon gwoup ki rele gwoup Lima, ekip Lima anndan Palè Nasyonal, wòl yo se ale egzekite moun. M te di sa deja wi. M pa konn pale met la. Lè m pale, m pale pou tout bon. E nèg yo soti, yo panse ke yo ka voye ti vwayou vin bay presyon nan lakou Monreyal. Nou chire mesye, Gendarmerie Royale du Canada ap tann nou. E la m ye la. E nou, nou poko konn kiyès ki Morvan John Colem nan. Met granmoun sou nou, nou poko konn kiyès ki Morvan nan. Papouch! Yè yon pwòch misye rele m, li fè konnen ke li gade l wè yon ti inosan k pral mouri e konsa l t ap gade yon jounalis alepòk, an maten epi an aprèmidi k ta pral mouri. E l gade l wè vizaj inosan pral mouri. Paske men bout live yo pran vin bay. Wi m te site non Papouch, Papouch nan USP, l fè pati de ekip Lima a, ekip USP anndan Palè Nasyonal k ap egzekite moun pou pouvwa. M te di l. E m te di nou, Papouch, an pèsòn, se li menm menm ki te tiye Previlon, ki te sekirite Jovenel nan kanpay la. M di m p ap bay rezon, paske si m bay rezon, larepiblik ap kraze. E sa m te di. E Papouch, atansyon, m gen pi gwo dosye sou ou deja. Sonje w fè 15 konstriksyon la a lè aktyèl sèlman sou Michel Martelly a Jovenel Moïse. E wè kòb Petro Caribe a, lè lajenès pral chèche kòb Petro Caribe a, li gen moun tout bon vre pou l mare, bat lamen pou lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. M pale de yon jounalis ki mouri nan peyi Dayiti, m wè la repiblik fè pòz se kòmsi e premyè fwa yo jwenn yon ankèt konsa. Dcpj w la, si w pap travay, revoke tèt ou di w pa dcpj ankò, direksyon polis jidisyè. Rosmith pa papa m li pa manman m m pa konnen l, men lajenès bezwen tout gwo dosye nan la repiblik gen limyè ki fèt sou yo e la pou yo fèt. E nan Ayiti toutouni o nivo de radyo Écoute FM de Montréal se la pou yo fèt. Tout gwo dosye, dayè m te ba nou jan nèg yo te asasinen Jean Dominique deja. M ba nou jan yo te asasinen ti dam ki rele Katy kanndan ona deja, sa e nèg politik yo m ap di nou. M ba nou jan yo tiye Rospide Pétion. M ba nou jan yo egzekite on ta de nèg nan la repiblik. E wè m di m wè nèg yo pa jan. Ale di repiblik la li menm. Ale di l pa gen istwa. Tout bagay ap fini kouvri sa. E sa nou panse? Nou pral wè bagay yo pa ka fèt konsa ankò. E nou fèt fè erè paske nèg sa k anfas nou an, li rele Morvan John Colem. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Medam, mesye, yè m di nou klè, ankèt mwen fini. Paske lajenès t ap mande m fè ankèt sou Rospide Pétion pou yo. M pa dwe Rospide Pétion paske m pa konnen l. E Rospide Pétion an tou, e pa yon nèg ki te pwòp ke sa. Paske Rospide Pétion an gen karyè l tou. Men kòm yo di w lè nèg mouri ou pa tèlman renmen vin a dosye yo, m kite sa pase. Rospide Pétion an pa t yon nèg ki te pwòp tou. Men m chwazi rann klè pou lajenès moun ki touye Rospide Pétion an. Si m vin avè l, travay la, travay dcpj, se tcheke m, rele m, epi pou nou fin nan bagay la nèt. Epi fè di m, rann mwen, ban m garanti n ap fè travay la pou lajenès, n ap mare kriminèl yo. Men fò m di w kriminèl sa yo, y abitye jwenn ansyen direktè polis yo k al nan baz yo nan chanpyona ti kan. E lè direktè polis kite lapolis ou pran sekirite w, w al nan baz nèg sa yo, w al ba yo, w al ba yo kowòm, sètadi ke w al ba yo lejitimite, ansyen direktè polis yo. Sa vle di w ap wè yon seri de ansyen direktè polis avèk nèg sa yo dèyè do yo. M pa konn nan pale met la non. Ou konprann? An nou pale met la pyès nèg. Èske nou konprann? Ou wè nèg m ap pale nou yo ki touye Westpid la? Ou wè nèg yo? Men nèg yo wi. Ou wè yo? Men yo. Pran plezi yo, men yo. Èske nou konprann? Wè yo? Ou wè yo? Ou wè yo lajenès? Men yo. Pran plezi yo la, yo jwenn aksè, chèf, ansyen chèf polis, y ap fè foto yo epi mete yo bèl kote, y ap pran plezi yo. Èske nou konprann? Nesly Antoine, m tande misye pa dòmi yè swa. E fò on jou tou, fò lajenès mete, fè nou pèdi nwit on jou. Lajenès pa bat nou, lajenès pa ba nou kout kouli ni pa tiye nou, men fò lajenès fè nou pa dòmi on jou tou. Bat bravo, nou bat bravo, se pou lajenès. Poukisa, medam, matmwazèl e mesye? Bandi notwa yo ann Ayiti, yo okipe katye yo, yo okipe zòn yo. Epi, yo gen aksè pou yo pale ak gwo otorite k ap voye yo fè krim. Pafwa gen de otorite k pa menm konn nan zak ap malonèt avè yo wi non, men y al chèche lejitimite nan men l pou yo ka fonksyone nan zòn nan. Se nan kontèks sa w gen dwa wè yo pran ansyen chèf polis la, yo fè antre nan baz yo, vin chita nan baz yo. Ansyen chèf polis la gen dwa pa nan kriminèl la, kriminèl avèk yo. Men lè moun ki konn zak y ap mennen nan sou katye a, nan zòn yo, konnen ke kiyès nèg sa yo ye, men yo wè chèf polis vini, kounye a tout moun, m-m, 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 se plenn y ap plenn. Vwayou k rele Nesly Antoine nan, ki poze kandida l sou boukliye de Caroli, de nèg Jakmèl, ki lan tèt boukliye kot Gary Bodeau chèf tou, kote Profane chèf. Fò w remake ke pati sa k rele boukliye a se vòlè sèlman, asasen sèlman, mafya sèlman k poze kandida sou li. Lèt sa w wè nèg milat sa yo, Caroli anndan Jakmèl, nan sidès peyi a, li fòme yon gwoup ki rele Boukliye, ki se frè phtk. Epi dikou, li aranje li pran mafya ti vòlè sèlman l met ladan pou poze kandida. Si w kwè m manti, al mande Profane nan Savyen k met zam nan men Odma. Al mande Nesly, Antoine, Elixon Janvier ki tiye a men pa yo Rospide Pétion. Morvan John Colem pa nan bay manti, di nèg yo rele Morvan John Colem lajistis. L ap vin avili yo. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Mwen di ke Nesly Antoine asasinen Rospide Pétion lè l soti nan radyo a Matisan. M di w Nesly Antoine se li k t ap banbile nan madanm Rospide Pétion. E mwen k di sa wi. E madanm nan ou pa konn ki presyon yo ba li pou yo fè l voye yon voice. Ou pa konn ki presyon yo ba li. M di w m bay tout dosye a. M di w gen yon bandi k rele Luckson Janvier ki t akonpanye l. Youn poze kandida l pou premyè sikonskripsyon de Pòtoprens ki se Luckson Janvier. M di w dezyèm nan poze kandida l pou premyè sikonskripsyon de Pòtoprens. Lè de. Premyè sikonskripsyon, twazyèm sikonskripsyon, e yo de a k poze kandida. Sou ki banyè? Banyè boukliye. M di nèg sa yo gen pwoblèm a Pierrot Duplan yo bay prezidan la repiblik la Jovenel Moïse tripotay paske e Duplan ki te responsab bay diri patou nan chèf nan gang yo ebyen yo bay tripotay prezidan mete Duplan de kote epi l pran nèg sa yo e bòs dè bòs la rele Nesly Antoine dezyèm bòs la rele Luckson Janvier nèg sa yo moute pwovizyon alimantè yo y ap vann diri y ap vann lwil Sou do kiyès? Do pèp la. 12 mil sak diri pa mwa. Se Morvan John Colem ki di w wi pandan manman nou a papa nou pa ka manje, ene nou yo, bouch yo blanch. E mwen ki di nou sa, pa 2 moun ni 3 moun. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. M di nou nèg sa yo fè pati de baz Pilat. Baz Pilat la l gen Exekiel e Jorel ladan ki chèf, 2 sivil ki chèf polis. Sa vle di yo plen polis anndan baz Pilat la. E kiyès ki chèf dè chèf? Joel Exekiel. 2 vwayou k ap tiye moun nan la repiblik. E tout tan baz Pilat sa egziste, ap toujou gen vilaj de Dye. Medam, matmwazèl e mesye, si nou wè nou pa ka viv nan peyi a, kiyès ki orijin? Se gang ki gen palto sou yo yo k ap bay nèg sa yo zam, k ap ba yo manje. M di lè peyi lòk la, Palè nasyonal voye nèg sa yo, Nesly Ericson al pran 2, al pran 3 Mitsubishi L200 kay Bèman. Bèman ti vagabon, Gen de vwayou ou wè k vin pran machin nan men w, menm si e leta k achte l, gen de kesyon pou poze ou pa bay li. Isit yo pa ta ka fè yon bagay konsa. Li pa t ap ka fè yon bagay konsa. On nèg pa gen kredi, li pa prezante kredi, li pa prezante anyen, epi bòs voye w vin pran machin nan men w, pou ki rezon epi ou livre yo l? Se konsa n ap fè larepiblik lan, epi 12 mil e nèg sa yo, e 3 Mitsubishi, youn al jwenn Anel Belizaire, youn al jwenn Nesly, youn al jwenn Luckson. E m te pale nou, medam, matmwazèl e mesye, nèg sa yo, wòl yo, se te tiye manifestan, tankou voye bagay nan bagay manifestan, kraze manifestasyon. Apre sa, al ranmase barikad, kraze barikad. Se te wòl la sa. M di w nèg sa yo alye baz ki rele baz krache dife. M pa konn nan bay manti nan blag. M di baz krache dife sa a se yon baz ki frajil. Nèg sa yo te tiye Kelly Scott nan yon RAV4 gri nan ri dè Fonfò. Se te yon polisye misye te ye e kiyès ki te fè l? Se te Malinho e ki te anndan ki se ki son youn nan gwo chèf anndan baz krache dife ki gen alye l a baz Pilat ki gen alye l a nèg sa yo k rele Nesly e Luckson Janvier. Se sa nèg sa yo fè. Debarase wout, tiye moun, bagay. Mwen di nou gon polisye k rele Mwen di nou gon polisye ki rele Richie ki te mouri nan 100 fil la. Nou sonje lè te gen konn gen manifestasyon gon polisye ki te mouri sou 100 fil nan 100 fil la. Mwen di nou Nesly Antoine debake avèk Malinho yo di polisye a pa kite zòn nan bare paske ou k chèf bò isi a fò retire l. Polisye a te di negatif e pa li k mete yo se lapopilasyon li pa ka viv nan mitan popilasyon ou l ap kite popilasyon manje l. Nèg yo tounen y al fè reyinyon anndan komisarya de Pòtoprens lan, m di nou enspektè k rele Mama a te la. Al chèche konn enspektè sa ki te la anndan komisarya de Pòtoprens lan, reyinyon an fèt antre Mama enspektè, antre Nesly Antoine, antre Malinho ki nan baz krache dife, antre Sonsonn ki nan baz krache dife alyas Ti Chèf. De twa tan aprè, y asasinen polisye Richie nan kapital peyi a nan 100 fil. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Di nou vwayou sa yo m ap site la, s ansyen polisye Nesly Antoine Janvier yo, nèg sa yo te ye. E Michael Lizius ki te retire nèg sa yo nan lapolis. E m te di nou Michael Lizius mouri, alè aktyèl gon nèg y arete ki te tiye misye k rele Gaspard, Michel Gaspard. Misye te dèyè do Privè e yo t ap entegre l sou Privè anndan lapolis, tout bagay te fin fè nèt, se Rameau Normil ki bloke sa, e Rameau Normil k arete misye. E paske misye te fin bon nèt pou l antre, pou l reentegre lapolis. A li te nan move zafè yo te retire l. E nèg sa yo, yo t asasinen Michael Lizius paske e Michael Lizius ki te revoke nèg sa yo nan lapolis. Men Gaspard Michel anba kòd la, kenpòt nèg ki te wè misye sekirite prive anndan palè nasyonal. Kounye a wa vin di m w konn jwenn kòlè m ap bay manti. Nèg sa yo, yo te di, ansyen chèf dcpj a ki se Michael Lizius, li misye pa ka viv. Misye te revoke nou nan lapolis, n ap ba l monnen pyès li pandan nou menm pouvwa nou la. E nèg sa yo gen zam fann fwa nan men yo. Ebyen, yo fann Michel Gaspard. Si nou wè lòt yo pa anba kòd, yo sou pouvwa yo. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Mwen di nou ke nan randevou Chandmas la, randevou ki Chandmas la, se la madanm Pétion Hospide lan, ansyen fanm ni dayè, tout bagay pou li. Se la Nesly Antoine bandi sa a te toujou vin enjoy li avèk madanm misye. M pa bezwen di nou anyen. Di nou gran rezon misye mouri a, se misye mete chita la avèk yon kesyon de petro karibe maten midi swa, maten midi swa, ala videyo, al fè videyo, tout kote ap pase nèg e ki gaspiye kòb petro karibe yo nan betiz. Ap fè videyo men sa yo renove, epi nèg yo ap di w men kote, men kote 5 milyon pase wi nan sine, e sine ki bagay sa? Sine ide, ide ou sine e ki bagay, m bliye bagay sinema. Nou konprann? Nèg yo fache kou kong. Misye ap moute kay ti je kote bandi rete lap fè ti videyo lap moute ap pral ap pral ap pral ap pral satiyèt nèg ki boule kòb petro karibe yo. Yo di fò n fon fen a misye, yo asasine misye. Sitou, Nesly Antoine nan te deja bezwen misye sou zafè fanm madanm misye a deja. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. N ap mande KEP a pran nòt. Paske nèg sa yo prale pou yo poze kandida yo nan eleksyon k pral vin la. Nesly Antoine, Luckson Janvier, youn pou premyè sikonskripsyon de Pòtoprens, lòt la pou twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens. KEP, m konnen w gon kowonpi nan tèt ou ke, gon kowonpi nan tèt ou ki rele Mèt Vizyon 2000 la, jan misye rele ankò? Léopold Bélanger. N ap di atansyon! Men gen 2 nèg m konnen ki kredib nan, ki te kredib, m pa konn si yo toujou konsa. Ay nèg Ayiti, e ak granman yo ye, maten y ap antre anndan pòt la san yo pa kowonpi, lè yo soti, yo soti kowonpi. M te di, Ansyen batonye lòd dè zavoka a e dezyèm nan se mèt Frinel Joseph. E sa m te di. Èske w konprann? Kòm nèg Ayiti w wè yo chanje kan a la segond, paske premye minis la lè l ap enstale l di w l antre a ide pa l nan biwo prezidan an, lè l ap soti l sot a biwo prezidan an, e lè chèf pale, fò w obeyi, e sa misye te di. Baka, baka, e poutèt sa yo di w lè nèg Ayiti antre, antre, y antre pwòp, yo sòti sal. Paske sistèm nan e li k la. Lajenès bat bravo pou tèt ou paske e sistèm sa w vle chanje a. Lajenès ou wè emisyon sa a, pa bezwen pè pou li. Konprann? Ou wè gen nèg Ayiti k ap touche milyon yo bezwen 3700 moun sa a, yo pa ka jwenn li. Nou menm se yon travay benevola n ap fè la. Se vre yon lè sa ka rive, depi direktè radyo a mande pou m peye lè m, sa se e nòmal, m oblije peye l, m oblije peye l lè l. Lè sa m ap di lajenès, e nou tout lajenès, depi nou gen biznis, voye fè advertisement biznis nou, reklam biznis nou pou l pase la a. M ap pran tan pou se yon 2 minit, 3 minit pou pase l. Nou menm n ap peye pou afè nou, kite spot biznis nou pase. Lè sa l ap yon lòt bagay, epi m peye direktè radyo cho l. Men travay lajenès la, le travail de notre jeunesse, il faut que ça continue. Sa, il y a pas à sortir de là. Il y a pas à sortir de là. Travay pèp sa a pou l pa kontinye, si l pa kontinye se lè nou nan simetyè de Montréal. M pa pral antere kote ti frè baz Pilat ap fè sekirite anndan simetyè de Port-au-Prince kote y ap pran nan moun. Kote gran Toryan ap desann pral fè seremoni se chèf se nèg ki nan baz Pilat ti frè kap fè sekirite anndan simetyè a mwen m pral antere m pral antere nan simetyè kot dè nèj sètadi ke nan Monreyal tout vye bandi al chache kot nou mouri nou pa ka al antre la pou n al fè erè e movèz nouvèl pou nou lè kriminèl M gen asirans pou lè m mouri, pou yo jere pitit mwen, a vle di, non sèlman m peye tout asirans pou vi l deja, epi kounye a la kòb la pral tonbe nan pòch li. Sa vle di, erè n ap fè yo, m di nou fè ti bak, paske mouri se mouri, e pou pitit a manman m ta regrèt, yo gen bagay nan men yo, bann moun fou. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Nan travay lajenès la pa gen kòlè m mouri apa al kriye woy nou pèdi l nou pèdi l vre nou pèdi non non monchè se bat bravo pou lajenès la ap ye tout on jounen epi an demen maten brè gwòg nou tout sware fè l nan veyon pran plezi nou paske Il faut qu'il y ait des hommes et des femmes pour combattre ces gens de corrompus, corrupteurs, ces criminels notoires, mesdames, mademoiselles et messieurs. Bat bravo pou la jeunesse. Medam, matmwazèl e mesye, SPNH nan peyi Dayiti, se yon mouvman jan nou te wè m te toujou ap batay pou li ki pran pye. E m pa menm bezwen fè rezime, nou konnen deja. Men sè dènye jou, aprè ke Leta fin rekonèt, se politik k ap fèt tou, fò n konprann lè politik ap fèt. Non sèlman gouvèneman an plas la rekonèt legzistans SPNH la, men yo reyentegre 5 polisye revoke yo. Jan m te konn di l nan mikwo sa, m te toujou di, la politik revoke, politik ap reyentegre. Nou mèt kwè nan sa m te di nou an, epi sa m te di a, se li k fèt. Ebyen, se politik k ap fèt tou, nou pa ka, gouvènman li menm, li lejitim pou l fè kèk kou politik pa l tou. Si w pa ka konprann advèsè a gen dwa jwe jwèt pa l tou, ou pa nan sfè demokratik. Al chèche l kote w mouri, al Lachin, al Larisi, al kay nan ti bononm Kore di Nò a, Kim Jong Un. Se nòmal, menm si se ilegal, le décret du Palais National, kote ke yo di pou polisye vin poze kandida, fò w fè 2 zan revoke oubyen w te rann demisyon w pandan 2 zan. Sa se yon kou politik. Le fè ke nèg politik yo menm gen moun tout kote, yo tande anba bouch yo Yanick Joseph ap pale a tout politisyen li pral poze kandidati li o nivo de lwès peyi a, yo menm yo ba l yon kou politik san l pa rann kont. Manzè li menm ki coach pa plizyè avoka, plizyè politisyen kowonpi nan peyi a, yo di manzè anilasyon pou l mande, pa gen kesyon anilasyon desizyon, pa gen kesyon de reyentegrasyon. E lèt tout nèg reyentegre, reyentegrasyon, lèt te gentan soti reyentegrasyon, epi manzè mande mesye mesye dam 509 yo pou yo pran lari an, pou yo fè la menm choz, pou yo demande lanilasyon, piga pyès nan nèg yo al chèche lèt entegrasyon yo. Enspektè a kouri l al pran lèt li, li di mwen m gen 5 pitit, 6 pitit, 7 pitit papa. M pa gen lòt djòb, m pa antreprenè. Mwen menm, e lapolis la m ap travay pou m bay sèvis ki pou ban m manje. Enspektè a ki nan SPNH al dèyè lèt li. Gwo nèg al dèyè lèt. Lòt nèg al dèyè lèt yo, pa Yanick Joseph la rete. Manzè vin met on divizyon osen de SPNH la, kòm kwa ke li di se li, se li ki diplomat, se li ki politisyen, se li ki avoka, se li ki X, se li ki Y, men malerezman, dènye lèt li soti la rann demisyon nan, nou wè se on moun ki enkonpetant, nou wè se on moun ki pa kanpe sou anyen nan modèl de lèt de demisyon l prezante a. Se kòmsi se on timoun twazyèm ane, kindergarten ki t ap fè on redaksyon. Se sa n te wè, pa t gen pwa, pa t gen dimansyon, pa t gen anyen ki pwouve w se yon diplomat, oubyen se yon politisyèn, ou jan yo rele l la, oubyen yon moun, menm moun ki etidye teknik polisyè ki te fè lèt de demisyon sa. Menm, m gen enpresyon, menm revize lèt la pa menm revize menm, paske à la place d'une structure, nou wè se te estrikti. Di, se konsa. Medam, matmwazèl e mesye, depi ke SPNH la al rankontre avèk DG polis la, sa vle di Ramil Normaux, pou bay SPNH la mwayen pou l ka mete tèt li sou pye, sa vle di, ou pa mèt tèt ou, SPNH, pa gen moun ki nan dwòg, pa gen moun ki nan vòlè. Se direksyon polis la ki sipoze bay lejitimite avèk SPNH la, sendika polis la. Non sèlman sa, se yo ki sipoze bay machin a SPNH la, se yo ki sipoze bay lokal a SPNH la, se yo ki sipoze bay biwo, sètadi mete konpitè ki pou ekipe SPNH la, e yo tou nan wo kòmandman ki sipoze enstale SPNH la. Manzè li menm ap jwe yon jwèt, gen pwoblèm ak lidè, sètadi l gen pwoblèm ak Rameau Normil, e manzè di, moun sa yo, e sou phtk yo ye, e Rameau Normil se kowonpi. E m garanti nou medam, matmwazèl e mesye, m pa konn achte figi nèg, si Rameau Normil te menm jan ak tout lòt ansyen chèf polis yo oubyen l te nan vòlè, Morvan John Colem t ap vin a dosye l la. E m al trè lwen pou m al chèche dosye Rameau Normil depi lè l te lise Petyon. E kamarad misye yo di m ke misye se te toujou yon ti djètlemenn, lè l t ap fin fè filo l pral antre nan lapolis lòt nèg yo ap fawouche l, misye te di poutèt n ap fawouche m nan m gen pou m vin chèf de lapolis kanmenm lè misye ap sot nan lise Petyon, anndan lise Petyon. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. M kite lapolis lè misye antre a, m al desann lise Petyon, m al fè chèche istorisite misye anndan lise Petyon. Yo di m se yon nèg ki te jènjan, ti djètlèmen ki toujou ap fè bwòdè, djòlè. Nan lè l rive nan filo, misye di l pral li pral nan lapolis, nèg y ap fawouche l paske alepòk lapolis pa t anyen. Kounye a la a, misye di nou wè n ap fawouche m, m gen pou m vin chèf polis peyi sa a kanmenm. Sa se sa on moun ki pwòch, e ki pa menm pwòch misye, kwè misye depi nan filo. Paske yo te fè filo ansanm anndan New York City. Sa lè m ap fè ankèt mwen, m pa fè ankèt Ayiti sèlman, m pati, m fè le tour du monde paske lajenès patou. Ebyen, Yanick Joseph, manzè, yè vandredi a, manzè sot dèyè lèt li, lèt reyentegrasyon l, finalman, e manzè rann demisyon l pa lèt tèt ke, tèt pa ke sa a, manzè bay nan SPNH la, epi manzè bloke tout moun ki nan SPNH la, li bloke lòt nèg 509 Fantom, epi manzè al nan lòt gwoup, li pran mesaj entèn yo, e sètadi anndan estrikti lan, l al voye nan lòt gwoup, epi l al moute tèt lòt polisye kont mesye dam SPNH yo. Sètadi se yon ti dam ki konfliktyèl, sa vle di manzè p ap travay pou la santé de cette institution qui est donc la police nationale d'Haïti, ke nou tout nou menm nou tout renmen anpil, paske sèl enstitisyon ki ret la, ki gon ti figi ladan, menm si l plen bandi anndan l, men lè gon chèf, lè gen yon peyi tout bon vre, y ap netwaye l oubyen nou ap netwaye l lajenès, n ap retire tout gang yo e n ap mete enstitisyon an kanpe jan pou l kanpe. Mennaj mwen ki manti la pran mwen tay li pou gave. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tòf m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi. Ka fè w tout di anyen w pap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap fè sosyete a. E Yanick, Wedna. Bon, e komite santral, sa ki enpòtan kounye a, e Yanick, Wedna, Endyen Èldè, donk tout moun yo ann ale, e sekretè, kòdonatè jeneral, kòdonatris jeneral, kòdonatè, donk aksantye nou donk pou rankont komite santral lan. Epi pou nou konnen ki jou n ap pran pou nou al chita avèk wo kòmandman, espesyalman DG PNH la, pou li ba nou lokal pou nou met sendika, pou nou fè enstalasyon komite santral la, pou nou kòmanse fè toune nasyonal lan, pou nou pran doleyans ansyen polisye yo. Sa nou t ap mande a nou jwenn li, pa vin fè lòbi avèk batay sèvi polisye an. N ap fout pran pòz pètèt nou pi bon, anyen nou pa fout ye. Nou t ap goumen pou yon reyentegrasyon, bay reyentegrasyon. Ou pa, yon moun ki pa vle al pran lèt li, chita bò kote l. Moun ki prè pou al pran lèt reyentegrasyon, al pran l. Ok, epi moun nan komite a ki prè pou chita, ann chita, komite a ap vanse, epi nou bay pwen de près nou, nou fini. Ayen okenn pa vin monte sou do moun la pou vin fè kapital politik nou. M pa fout nan kaka sa mwen menm. M pa t riske vi m pou kaka kapital politik. Chavire nèt, moun ap mande se pou chavire, moun ap mande se pou y al dis, al dat. Apre sa, yo direktè, yo minis, epi m pral pot valiz pou nou, m pral chofè pou nou. Nan gyèt manman tout moun ki fout panse yo ka itilize m mal. N al lekòl, m al lekòl tou. Nan gyèt manman tout moun ankò. Tchèl, sa vle di manzè pap travay. Lajenès, Yanick Joseph li menm ki chita ap pale a nèg tankou Joseph Lambert yo, Pastè Mako, Nenel Cassy, Clerier, E menm Jean Mona Metellus, e jan lòt la rele King Kino. Manzè li menm chita l ap fè kapital politik li andeyò de SPNH la, epi l ap mennen ti mesye dam yo nan bagay politik li pou l wè si yo te ka kenbe jiskaske eleksyon rive pou gen yon leve kanpe nan peyi a pou kraze enstitisyon polis la kont Ramil Normil Rameau, kont Leta ayisyen epi pou l mennen yo jiskaske gen eleksyon an 2022. Se sa a wi manzè ap chèche li menm. Sa vle di, zye ti mesye SPNH yo vin klè, paske yo vin jwenn kote manzè ap pale avèk Michel Clery anndan Jeremi, ap pale, l gen yon konvèsasyon avèk yon politisyen, kote l rete l di konsa, lè yo di, e, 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 o non, w ap vin defann lapolis anndan palman an? Manzè kipe, li mande ki bagay lapolis sa? Mennaj mwen ki manti la pran mwen tay li pou gave. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tòf, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi. Ka fè w tout di anyen w pap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap fè sosyete a fè pati. Gade jan kounye a prèske tout Ayisyen pa respekte lavi. Gade jan lanmou lanati katastwòf li yo fè peye pri. Gade jan timoun san fanmi ap dòmi nan lari toutouni. Gade jan sa. Tande sa la jenès. Mesye e dam kòman nou ye? E pa gen tan non la e m te lan travay e m tande sa k pase sou gwoup la. M tande kèk lan voice yo, m pa, pou m sensè avèk nou, m pa gen tan pou m tande tout. M ta byen renmen tande tout, e sa m pa gen tan fin tande yo, e lan jou konje m, m pran san m pou m chita, pou m tande e tout voice yo. E men an grosso modo, Avoka SPNH. E mwen reyalize ki sijè k ap debat sou gwoup la. Èske w konprann? E mwen menm deside fè yon entèvansyon aswè a la pou m di nou ke menm lè m fatige se vre, men m jije li pli ke enpòtan pou ke m fè entèvansyon sa a e pou m pataje pozisyon pa m avèk nou an se ki konsèn aktivite SPNH sa a. E kòm nou te konnen deja, m te kreye gwoup la, de objektif yo nou te konnen yo. SPNH la se te yon objektif primòdyal, ankadreman ke m te sipoze ba yo, e oryantasyon politik nou. E mesye, sa m ap di a la, m kwè nou tout konnen l. Si e pa nou tout, men majorite nan nou menm konnen l. Men kite m di nou. E, hey, I'm on the phone right now. Be quiet. Kite m di nou yon bagay. Sa k pase nan SPNH la la, li pa etone m. E se konklizyon sa m ap fè pou nou. Li pa etone m. Le pourquoi? E gade sa k te pase 1804, tèt ansanm, batay, aprè sa k vin pase? Christophe kanpe dans le Nord, Pétion Dessalines nan Lwès, Rigaud Okay, Christophe fè tiye Kapwa Lamò, Limonad, poukisa? Paske dans le Nord pa ka gen 2 lidè. Nou konprann? Nou met tèt ansanm nou fè 1804, apre sa nou goumen, youn tiye lòt. Nou met tèt ansanm, nou fè 1986, libere peyi yo rele l dezyèm endepandans, apre sa sa k vin pase? Lame Dayiti tonbe goumen antre yo, Nanfi, e Prosper Avril, e Regala. Donk nou konn tout bagay sa yo. Nou vin rive la tou resamman, nou met tèt nou ansanm 2004, yo di w yo pa vle Aristide, sesi sela, ok, retire Aristide anndan peyi a, sa k vin pase? Chak moun ki te lan opozisyon an, yo rele yo se gwoup 184, yo tout wè lan yo menm yon prezidan Dayiti. Èske nou konprann? Donk, istwa yo ap repete. Istwa yo ap repete. Donk, se lan nou menm nèg nwè ki gen yon pwoblèm. Collectivité, ça n'existe pas pour la race noire. Nou pa remake sa? La collectivité n'existe pas pour la race noire. Nou ka met tèt ansanm sèlman pou nou batay. Men, le progrès, non, bliye bagay konsa. Nèg nwè pa ka avanse avèk nèg nwè parèy li. Period. Mwen menm, kòm m se yon batayon, m se yon estratèj, ebyen, m gen estrateji politik pa m, m gen estrateji batay, stratégie de combat pa m, m ap mennen. E kote m ap batay, se mwen menm ki toujou jeneral. E m si, e m asire m ke twoup pa m mache lan menm ideyoloji avè m. Yon nèg ou pa lan menm ideyoloji avè m, ou p ap ka lan ekip pa m pou batay avè m. Se sa k rele ekip. M pa bezwen fè twòp m pa bezwen etènize m twòp sou sa. An konklizyon, ou aktivite SPNH, mwen pa pale de bagay konsa ankò. Pou mwen menm, kesyon sa a fini. Kesyon SPNH li fini pou mwen menm. Li fini. Donk tout moun yo rive jwenn sendika yo t ap chèche a, sa yo te bezwen an, yo jwenn li. Bon, dosye SPNH la, se yon dosye ki close. Èske nou tande frè m, sè m yo? Li close. Donk, ann avanse lan liy politik nou pou kote n bezwen rive. Ankò yon fwa, m ap redi nou sa, sa pa etone m ditou, divizyon sa a ki kanpe nan SPNH la, paske se konsa nou fè l nou menm nèg nwè. Nou batay ansanm pou n fè manje, men lè pou manje a separe, bon, youn vle tiye lòt. Depi, ou wè m ale depi 1804. E gen lòt bagay ankò, wi, m gen lòt egzanp m te ka ban nou. Sa k pase Pon Lejèn Maglwa, te bay estime koudeta, yo vin pase l nan New York City la, Larèn Elizabèt fè pase l nan New York City, l ap pase la nan Manhattan, kòm yon gwo sore, y ap felisite l paske li mòde pwòp dwèt li. Enbesil. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Sètadi ke, medam, matmwazèl e mesye, m panse nou swiv tout bagay. Sa vle di, anndan SPNH la gen gwo divizyon. E manzè rann demisyon l, yè swa manzè mande pou yo mete responsab kominikasyon SPNH la deyò, pou yo sanksyone l oubyen mete l deyò, li menm si yo vle l tounen pou l tounen. Sa vle di l vin ap fè sipèsta nan mitan lòt polisye yo. Fò m di nou ke si SPNH la pral rayi nan peyi Pòtoprens, sa ka pa rive pyès lwen avèk stil de moun sa yo. Paske depi yo kite manzè anndan SPNH la, mwen menm pou SPNH sa gen avni, fò yo retire manzè ladan nèt, paske li pat kòmanse a SPNH la, si yo pa fin avèl lap pi bon, paske manzè se bagay politik li lap regle, li vle poul gon lejitimite poul al nan eleksyon m tande kont Toto Bicha avèk kont Don Kato. Sa vle di, manzè pa nan bagay teknik, se bagay pa li vin regle anndan SPNH la e lap vin sèvi a jèn ti mesye yo kòm kòbay. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Medam, mesye, nan lapolis la, yè, gon gwo kidnapè ki nan peyi a, ke pèsòn pa janm konn non nan rezon l gen gwo otorite ki kouvri l. Yè nou konn non misye nou menm. Misye rele Bernard Frantz. Bernard Frantz sa a se yon towo krete Tomasen 32. Se yon kokennchenn gason k plen lajan nan men li. Misye, maten an m ap pale avèk yon vwazin, yon moun ki, bon, m pa ka, yon moun nan yon moun nan zòn nan. M toujou di nou sa. Konprann? M toujou di nou sa. Kote yo ye m la tou, m anndan lakay yo, m anfas yo, m ap kondi pou yo, m ap ba yo sekirite nan peyi a. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, aprè yè mwen fin gen konvèsasyon avèk yon grand, yon gran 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 kokennchenn otorite k nan peyi a, ki te nan operasyon an tou. E dayè, anvan m te fè live mwen an, m te di nou, gon gwo gwo dosye a lè aktyèl la a, paske gon gwo kokennchenn operasyon avan m te vin fè live la, k ap k ap nayite kò l nan lakou Pòtoprens. M panse ke avan live la fini, m te gen dwa menm ba nou enfòmasyon, men m t al konn tout detay yo an sware nèt, paske pa t yon bagay ki te fasil pou yo te mare gwo towo sa a. Dcpj. Tout polisye espesyalize yo ki te anndan dcpj, ebyen medam, matmwazèl e mesye, yo te debake nan plizyè machin. Rameau Normil an pèsòn li menm li debake tou paske towo sa pa piti e se anbasad amerikèn ki mande met towo sa anba kòd pou yo tout bon vre paske dènye kou sa misye fè a yo pa ta ka pa mete l anba kòd. Ayiti toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti toutouni. Lajenès m rayi lè Morvan John Colem ap pale avè nou nou pa tande. M di nou kèlkeswa Kidnaping ki fèt nan peyi Dayiti, yo konn kiyès ki fè l, yo konn kilè l fèt. Gen bagay nan ministè enteryè ki rele chanm nwa, kote y ap vizyalize tout Dèlma. Depi kidnaping fèt nan Dèlma, yo konn ki moun ki fè l. Si w wè yo pa fè l, e gwo otorite ki fè l. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Lajenès, mwen di nou, on jou maten, yo kidnape Doktè Bittar, m ret sou paj mwen, m di nou ke se sèl moun yo kidnape nan peyi a, ke nou pa bezwen pè pou li, li pral lage an pli ta. E n te wè an sware yo te lage l vre, anpil lajenès te rele m, yo bat men pou mwen, yo di Morvan John Colem, respect, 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 respect. Madanm, mesye, kidnaping pa ka fèt Tomasen. Lè kidnaping fèt nan kwen Dèlma yo, se vre kidnaping ka fèt nan ti kwen Dèlma yo. Men kidnaping fèt Tomasen, medam, matmwazèl e mesye, depi gen chalè, li pa ka pa, moun nan pa ka pa lage non. Men bon, nou bezwen pran, nou bezwen, nou bezwen kidnape anlè, n al kidnape nan tèt mòn. Ale di, ale di, nou pran, nou pran blan, nou pran, lè nou tande Doktè Bittar, E pou n al gade eske yon sèl ti grenn paspò a l gen nan men l, e sa pou n al gade wi. E pa kidnape moun nan brr. Operasyon an mennen medam, matmwazèl e mesye, yo sèkle e kay misye. Lè m lage dosye a, m wè yon vwazinay misye k rete ki ekri m, mezanmi, Morvan, m resi ba w respè. Kòman w fè? konn dosye sa a. M di, non, pokipe w. Li di, mesye a nan zòn nan, se mache gwo zam ni, lè w wè l ap desann machin li, vit li tente, se gwo zam ni, tout timoun ki gen 14 an, 16 an nan zòn nan, li kouche tout. Gen de lè, ou konnen moun pè zam, depi li bagay yo, epi l antre yo nan machin, li pati avè yo. Medam, matmwazèl e mesye, sètadi moun nan zòn yo pa janm konn anyen. Mèt kay kot misye lwe a la, depi yè l gen dyare pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Ayiti toutou. Mèt kay la gen dyare depi yè lè yo arete Frantz Bernard, Bernard Frantz, le kidnapper. Vwazin misye a di m, lè w tande misye, timoun nan gen 16 an, l gen 14 an, l gen 17 an. Se ba yo presyon, ba yo may, epi l fè yo moute machin yo. Kouche tout timoun m tande ki gen nan zòn nan, paske misye gen 3 zan nan zòn nan abite. Men se pa son premye kidnaping, medam, matmwazèl e mesye. Ret branche Radio Écoute FM de Montréal. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. M tèlman byen branche nan lapolis peyi Dayiti, nou gen dwa menm di se travay m ap travay a lapolis. Nou gen dwa di m ap travay a lapolis wi. Morvan John Colin m poko manje on jou nan vi l on chèk ki sot nan leta peyi Dayiti. M ap mande tout jèn ti medam 16 an 14 an k nan Tomasen, dcpj ouvè bra l pou nou aktyèlman. Pote plent pandan yo pran kidnapè a. Al pote plent paran! Jèn gason, jèn fanm ki nan Thomassin 32, desann al pot plent dcpj pou kidnap pou kidnapè la. Li la anba a lè aktyèl. E dosye l ap vin jwenn mwen. Lajenès bat bravo pou tèt ou. E Frantz Bernard, misye gen ti sinon li ki rele JB. Sètadi pafwa gen kèk kote moun rekonèt li sou non JB, gen kèk kote moun rekonèt li sou Frantz Bernard. Men se te mal konte, mal, avantyè se te byen konte, mal kalkile, misye al kidnape Doktè Bittar. Doktè Bittar, misye panse se yon vye paspò sèlman l gen nan men l. Misye gen plizyè vye paspò nan men l tonton. Ou fè erè, e erè la li grav. E sèt fwa si, wa pral jije, ou pral nan penitansye nasyonal pou tout bon tonton. Pap gen lage nan moman sa la. Ayiti. Se dènye gout dlo k te pou ranvèse vaz la, se doktè sa wa rive kidnape nan peyi a ki rele doktè Bittar. Frantz Bernard anba kòd, misye dcpj la, dayè nèg sa yo, yo pap di kiyès ki voye yo oubyen kiyès ki fè yo fè zak e kiyès kap kolabore avè yo fasil. Yo di yo se gran sòlda, sistèm jistis la se pa yo li ye, kèlkeswa lè w voye yo a, yap lage paske misye fè plizyè kidnaping nan bouk la deja, lè m di nan bouk la Ayiti, paske Ayiti tèlman sal, kowonpi yo tèlman sal li, e bouk nou ka rele l, nou pa ka rele l vil. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Se pa nenpòt kèl bouk, paske lakay mwen Akayè. Nan bouk la. Èske w nan bouk la? Manman m gon mòd, m te toujou ap mande manman m, kilè manman, kilè w ap mennen m nan bouk? Lè w ap desann sètifika. Ou konprann? Manman m pral vann nan bouk chak samdi wi. E li pa janm mennen m non. Ou konprann? A yo di nou, nou pa sipoze pran lari. Sot legliz, antre lekòl, al dòmi nan menm lakou. M al konn nan bouk. An lundi egzamen, m antre nan bouk an samdi. Premye fwa m wè bouk. Manman w pa ta fè Morvan John kòlè m te rantre travay sa. Medam, mesye, nou menm tout, nou tout nèt k ap koute nan lakou Akayè pli presizeman nan Fon Batis kote m fèt, m salye tout moun Akayè yo. Nou se pitit Desalin, nou se pitit Katrin Flon, nou se pitit dè ewo de lendepandans, kote batay de Vètyè a te planifye, le congrès de l'Akayè. E nenpòt nèg ki sot Akayè, si w konn pè moun, konnen ou se yon nèg ki restavèk, manman w te fèt lòt kote, l vin fè w Akayè. Èske w konprann? Men nèg ki fèt tout bon vre sou ti bout tè sa a kote kongrè endepandans lan te planifye a, pa janm pè vagabon. E nou ka remake l, se kote ke nèg phtk yo, nèg kowonpi, nèg Petwo Karibe yo, anpi yo pa gen alye. A se nèg Akayè, ap manyen manm yo kanmenm. Met granmoun sou nou, bat bravo pou lajenès. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Bernard Frantz arete nan plizyè kidnaping misye fè, madam, matmwazèl e mesye. Lè l rive, nèg jistis yo toujou lage l, paske misye gen bra dèyè bannann li. Gon seri de vagabon wè ki met kostim sou yo, yo di yo se jij. Vagabon sa yo, m pa konn kot yo rete. Se poutèt sa m di lajenès, pa pè pèsòn. Vagabon sa yo nou wè k ap bati kay kote nou y ap fè gwo bagay yo, se lajan kidnaping ki fè jij sa yo ap fè yon pakèt bagay. Non, m pa ka pran tout jij. Gen de jij ki klasik, ki pwòp, ki gen ti alkòl pase sou yo, ki pa gen kras, ki pa sal, e menm ki pa gen movèz odè, ki egziste nan la repiblik. Wi yo la, anndan menm sistèm jidisyè la. Men gen de nèg ou tande yo di yo met kostim sou li k pase nan lekòl de la magistrature. S on wont. Yo vyole fanm lè yo vle. Hein? Hein? Men Marisidas, m ka site non misye la. Ou konprann? Ki pran, ki pran, ki pran, ki bezwen revoke polisyè a la alè aktyèl poutèt li gen ti madanm ni Nathalie, l ap viv avè l. Li retire li, li fè misye soti, epi l al viv anndan kay madanm ni avèk yon lòt ti vagabond ki nan lapolis la. Des hommes comme Marisidas. Ou tande se nèg sa yo pase l'école de la magistrature. Des voyous ki met kostim jidisyè la sou yo pou yo fè abi non sèlman a des policiers men pou yo fè abi a des moun. Ou konprann? Des hommes tankou Lama Belizaire k ap pran des bandits notoires, yo gen baz yo la nan Kanada, m konnen yo. E GRC konnen yo tou. Ki responsab bay Palè Nasyonal manje, baz ki plis frajil, baz galil nan tout Karayib la nèt. Yo k bay Palè manje. Y arete yo, jij ki rele Lama Belizaire a di yo ke E kòmsi l di, bat bravo pou tèt nou, pou tèt nou kidnapè. Jij Lama Belizaire, devan tout moun, televizyon, kamera, li mande yo bat bravo pou tèt yo paske yo kidnapè. Paske lè w rete w di yo ke, gade m tande nou di nou se, yo di nou se kidnape, nou te kidnape moun, yo di nou se kriminèl notwa. Ale pa tounen la ankò. Jou nou tounen la ankò, nou pral nan prizon wi. Konsa yon jij rann yon òdonans. Medam, matmwazèl e mesye, se pou vou dir, ou gen responsabilite w pou pran pou ke la repiblik gen chans li yon jou pou madanm, madanm madanm, pitit pitit madanm, kouzen, kouzin, vwazen, vwazinay pa fè mandyan pou y ap anmède w. Ou gen pa de responsabilite paw. M salye tout la jenès ki di yo kore Morvan John Colem nan tout sa lap fè. Ayiti toutouni sou Ekoute. Mesaj ki plis touche m teknisyen depi ke map fè Ayiti toutouni se yon fan emisyon an ki nan lakou Nouyòk ki kite peyi a nan pèsekisyon depi 96. Li di gras a Dye n gen mwayen nan men nou. Pitit gason m si w mouri ou pa bezwen regrèt, m jis bezwen gen kontak on fanmi sèlman. Pitit ou, madanm ou, y ap peye kay jiskaske m mouri e m ka menm achte kay ba yo. M ka menm peye tout rès vi pitit lekòl pitit ou. Batay sa w ap mennen an pitit gason m, se batay ki rele batay. Nou bat bravo pou fan Morvan John Colem, Ayiti toutouni sa k ap koute nou Nouyòk ki kite peyi a. Gras a Dye l kite peyi a, l di m l etidye syans administrativ anndan Hautes-Études, men lè l rive Nouyòk, li se yon gwo kokennchenn otorite kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. E nou menm salye tout militè ameriken dorijin ayisyèn yo! Ayayay mesye! Nèg sa yo ki di depi yo atake m, yo menm y ap bay repons lan. M salye tout orijin peyi a ki santi ye nan lame peyi Dayiti pou yo ta ye pa t nan lame ameriken. Y ap fè lame yo, y ap fè lafòs yo, y ap fè laenèji yo, men yo p ap fè lakè yo, paske yo konn kot kè yo ye, yo konn kot lonbrit yo te antere. M salye nou, mesye Mewins yo, Mesye, ba yo. Yo voye tout adrès yo ban mwen la a, men se sèl Fort Lauderdale a Missouri avèk Tampa kòmsa, e la sèlman m sonje. Men, m pral li mesaj yo, epi mesye m ap salye nou. M p ap li site non, men m ap salye nou nan tout baz militè nan lakou Lèzetazini Damerik. Anpil love pou nou. Mennaj mwen di m di l la pran mwen tay li pou kraze fòk mwen ka tout pou li. Lòt bòn nouvèl mwen gen pou nou, medam, matmwazèl e mesye, Morvan John Colem c'est un membre de l'état de la diaspora africaine. M pa gen nasyonalite ayisyen sèlman. M apateni avèk yon gwoup e m se yon diplomat. Fè pati de yon eta ke anpil nèg Ayiti ki nan ki milat, ki plen kòb nan men yo ap chèche pou yo antre, pou y al fè bagay vagabondaj yo, men Morvan John Colem antre gratwi. Et le premier ministre de l'état de la diaspora hier m'a appelé et il dit m, Morvan John Colem, ou fè pati de l'état de la diaspora, de la diaspora. E lèt mwen nan wout, l ap vini. E Morvan John Colem p ap mache ak paspò like this, like that. Se paspò ofisyèl, paspò diplomatik mwen k ap la. Ou mèt wè m al Ayiti, ou pa bezwen pè. On vagabon vin touye on diplomat nan peyi a si w kapab. W ap regrèt sa pou tout vi w. Morvan John Colem pa pou kont li. Li pa avèk Radio Écoute FM de Montréal, c'est un homme du monde. C'est pas seulement un Haïtien, même si ma fierté est haïtienne. C'est la plus bonne nouvelle que la jeunesse haïtienne entende aujourd'hui. De cette voix-là. Bat bravo pou la jeunesse, tonton. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Medam, mesye, nou ka remake Morvan John Colem pa vrèman renmen pale de kowona, kowona. Paske kesyon kowona sa, mwen menm ak konpatriyòt Lolo nan lakou Kalifòni, un frère que j'aime beaucoup, pou foug li, pou detèminasyon l, e m renmen misye anpil. Se mon frère à l'heure actuelle, se youn nan pi gwo frè m genyen nan kapit, nan mond lan, apre nèg k ap bat bravo pou lajenès yo. Sa se mwen menm frè pa pale avè m ankò, bon frè de san m yo, nèg yo nou nan, bon m pa ka di nou nan kont, men nèg yo pa nan liy mwen, men yo p ap mande lanmò pou mwen tou, m pa ka di sa. E de nèg ke m tèlman renmen, e de nèg ki tèlman renmen m tou, baz mwen nèg yo ye, men si nèg yo pa pale avè m, fò m di nou ke manman, m gen premye pitit mwen m te fè Ayiti, lè m te Ayiti, misye ap viv Lafrans, a Pari. Manman misye rele mwen, li di ke l p ap voye misye ban m Kanada ankò. Sitou m te gen pou m te fè misye antre ane sa, e pwoblèm kowona a fè l pa ka antre. M di nou m gen 3 pitit, m p ap janm pa di nou sa, 2 gason, on fi. Fò lajenès konnen m byen. Men m gen youn m te fè avan m gen madanm mwen. Fò m di w ke pitit mwen k Lafrans lan, m pa kominike avè l, paske yo mande pou m kite dosye sa, pou sinon m p ap ka kominike ak misye. M di si e konsa w mèt degaje w. M konnen pitit mwen, e nèg li renmen anpil, e papa l pa janm pè pou depanse lajan pou li menm si l ann Ewòp. Manman l bloke mwen, pou sa sèlman m tande yo wi, e pitit li yo, y ap make, yo ka make tout pitit mwen pou yo touye, li menm li pa vle pèdi pitit gason l, tèl bagay. Pa gen pwoblèm, kite pitit gason ale. Ou wè nan batay lajenès la, pa gen pitit, pa gen madanm, pa gen frè, pa gen sè. Batay sa, jan n ap gade l la la. E m renmen frè m yo anpil. Si w wè frè m yo m renmen konsa, ou wè m chwazi di batay sa e batay lajenès li ye, m p ap fè bak ladan, M pa bezwen di nèg anyen. Lanmò nou tout la pou n mouri. Nèg la touye w jodi, li menm l ap mouri demen. Li pa mouri, l ap mouri lòt demen. Sa vle di ke pa gen nèg k ap ret nan vi sa nèt al kole. Ou fè mal la jodi, w ap peye l demen. E kote w ap peye l sou tè sa. Bat bravo lajenès. Se vre yo kriminèl, yo bandi, yo tout bagay. E yo bat, yo fè richès yo sou do pèp sa. Yo fè richès yo sou do ti piti sa yo. Men yo sezi wè pou la premyè fwa on nèg ap pale, li pa pale pou politisyen. Yo sezi wè pou la premyè fwa on nèg ap pale, li pa pale pou kòb. Yo premyè fwa yo remake on jèn gason ap pale, li pa gen sponsò, sètadi li pa gen bagay anyen k ap sponsorize l. Menm teknisyen m k avè m la, nou remake sa, enben sa vle di sa fè tèt yo cho, yo sezi. Lè pou m bwè ti bidon dlo sa a, e mwen k pase m achte l. Sètadi ke m gon redevans anvè Ayiti. Moun k ap di m ap mouri yo, m mennen pi gwo lit nan peyi Dayiti, vagabon pa t janm fè m anyen. Genyen k met kout poud, genyen k met pwazon, genyen k met fè erè yo te toujou fè. Si w ap mande pou yo la, alè aktyèl yo nan simetyè nan peyi Dayiti, men yo pa vivan. Enben, sa vle di, tout nèg k ap prepare masak yo, masak nou ap tounen kont nou. Morvan John Colem m pa ka asasinen gras a Dye. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Papa Morvan John Colem pastè, sè l yo madan pastè, frè l yo genyen k pastè, genyen k al legliz e ki pa nan ki pa nan koripsyon e ki pwòp, sa vle di lè kè w pwòp, lè y ap priye yo pa ka pa priye pou Morvan John Colem. Sa vle di tonton, ou fèk fè yon erè la, w ap pran zam ou an, w ap tiye tèt ou avè l. Met granmoun sou ou, bat bravo lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Mennaj mwen ki manti m la pran mwen tay li pou gafe fòk mwen ka tout pou li. Lajenès, ou wè Papouch anndan Palè Nasyonal ki fè ki nan USP, ki fè pati ekip Lima a anndan USP. Ekip Lima a, tout nèg yo se USP. Men anndan USP a, yo pran yon pakèt gwoup nèg ki kriminèl, ki ka touye moun alasegond, yo rele l ekip Lima. Sa vle di nèg ki pa reflechi, depi yo jwenn lòd de prezidan, yo jwenn lòd de chèf yo, al egzekite moun. E sa sèlman yo fè. Denonse nèg sa yo. Gaëtan. E, ban m chèche non yo, paske m pa ka pa chèche yo. Yo ap met tout dosye nou atè, nou menm nou pa ka pa genyen yo menm kote a. Gwo Moyiz, Gaëtan, Papouch. E dayè m te di nou Papouch la e li k tiye depite k rele, e patnè k te poze kandida l pou depite k te nan USP ansanm avè yo ki rele Previlon an. E yo pete fyèl li, fann li anba katouch nan Dèlma. Pandan li te ap sekirize prezidan. M di nou m pap ba nou rezon an, paske rezon an ka kraze la repiblik. E Papouch m ap di w sa trè byen. Papouch, anndan USP, ou gen 15 kay nan peyi Dayiti pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Sa Morvan John Colem m konnen. E ou bati yo sou l'ère du président de la République Michel Martelly et Jovenel Moïse. M ap di w US, ou nan USP, ou fè pati de gwoup Lima, sètadi ekip Lima, ekip k ap asasinen moun nan. Se ou menm a men pa w ki tiye Badou. Badou, se te yon bagay pitit Desalin, yon militan pitit Desalin, men k t on ti grangou ki t ap manje nan men Moïse Jean Charles, ki t ap manje nan men Palè Nasyonal. Ret branche Papouch. Morvan John Colem gen dosye w, e pi devan l pral pi di pou ou. E si w ranse, entènasyonal ap met lapat sou ou. E menm Papouch sa a, se bon patnè, patnè k rele Gary Bernadotte la ki se delege depatmantal de Lwès. Nèg sa yo al kot Badou, deja yo di Badou fò Dèlma pa bloke nan manifestasyon 7. fevriye 2019, e lè sa m t Ayiti, m t al Ayiti, m t al fè, m t al fè anviwon 18 jou Ayiti. E mwen menm nou te wè m anndan Kafou Ayewopò. M t anndan manifestasyon, m t ap fè entèvyou a dè jèn ki gen dread poukisa yo te pran lari an 2019, 7 fevriye 2019. Ebyen mèdam, matmwazèl e mèsye, yo pa t vle lari Dèlma bloke, paske lè lari Dèlma bloke, l pa bon ni pou anbasadè yo, ni pou Gwo Toryan. Yo te mande Badou, ki pwoblèm ou genyen? Poukisa w ap bloke Dèlma? Sa se Gary Bernadotte ki te mande misye kesyon sa a. Fò m di nou Gary Bernadotte la se te yon nèg ki te nan lakou Nouyòk, ki debake lè Michel Martelly prezidan. Yo mete l nan kabinè ministre kondisyon feminin nan, dam ki te gen biznis nan mache santrevil yo. Nou wè kiyès m ap pale. Aprè sa, yo vin ranplase dam sa a Sot nan kondisyon feminin bagay sa yo, li vin, li vin, li vin, li vini, li vin ranplase Wilson Jeudi nan Dèlma. E lè, lè ke manzè vin ranplase Wilson Jeudi, Gary Bernadotte kite Palè Nasyonal, li vin jwenn manzè anndan Dèlma, nan biwo l. E lè manzè kite, Wilson Jeudi ki pran plas li aprè eleksyon, Gary Bernadotte al konseye Jovenel Moïse, lajan k ap boule. E pandan l konseye Jovenel Moïse, yo yo retire Pierrot Duplan, ki te delege depatmantal de Lwès, ki te patisipe nan masak Lasalin, ansanm avèk nèg sa yo m ap pale nou la k rele Nesly Antoine ki tiye Rospide Pétion, avèk Luckson Janvier. E nèg sa yo ki gen 12 mil sak diri lemwa nan men yo ki sot pran 3 pikòp L 200 nan Bèman. Mwen di nou tout bagay sa yo, mèdam, matmwazèl e mèsye. Ebyen, se pou m di nou ke. E aprè manifestasyon yo, e manifestasyon yo ap dewoule, yo mande Badou pa bloke Dèlma. Badou a se yon ti bonnonm ki gen anviwon 26 zan, jèn militan ki fè pati Pitit Desalin, ki renmen Moyiz Jan Chal. Men pandan misye renmen Moyiz Jan Chal la, men poutèt sa yo di w lit k ap lite tout bon, el pa fèt a grangou. Nèg ki grangou yo, toujou 200 dola pou fè anfème kay, 500 dola pou bay manman, pou bay papa, li prè pou l fè nenpòte kwa. Ebyen, mèdam, matmwazèl e mèsye, Papouch o nivo de USP di Badou a pap gen chans li paske Badou nèg ki ki te nan Kiskeya kòman misye rele ankò misye pòt pawòl anndan palè nasyonal wi misye te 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 jounalis anndan Kiskeya Jèn gason jèn fanm voye non an ban mwen paske m konnen e moun edike nou ye nou konn politik nou byen voye bagay la ban mwen. Yo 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 fèm ban mwen la kounya la map pale avè nou la. Towo k pòt pawòl ki toujou ap pale bagay ki nan bagay kominikasyon an. Ki misye te jounalis anndan kiskeya. Voye afèm ban mwen. E pa Lucien Jura, aprè Lucien Jura. Lucien Jura te Signal FM, nou konn kiyès map di. Ebyen se nèg sa yo wi ki mande Badou kisa l vle. Badou di ke li pap byen dòmi. M pap byen dòmi non. Misye di yo pral fò pale a prezidan. Badou ki sot mouri ane pase a, misye pale a prezidan dirèkteman, yo di kisa w vle pou Dèlma pa bloke. Badou a te pi gwo militan ki te gen an Dèlma e nivo Dèlma 55 yo anwo a. M pap byen dòmi, m pa gen lajan. Se te repons Badou. E pandansetan l dlo wi l se pitit Desalin. Moïse Jean Charles m te wè w tap kriye nan lanmò misye. Met granmoun sou ou Moïse. Ay lè nèg ap mennen batay fò nèg eskize mennen batay la ak fòs. Se pa nèg ki panche oubyen nèg ki pa gen mwayen nan men yo. E Moïse Jean Charles li menm li plis pòv pase yon pakèt nèg. E ti kontak misye genyen, misye pa gen mwayen nan menl. Misye ap mal dòmi Moïse Jean Charles. Met granmoun sou ou Moïse. Medam, matmwazèl e mesye, bandi sa a, e bon m pa ka rele misye bandi men l abitye bloke lari, l pa m pa gen li konn touye moun. Misye di prezidan an fò l lwe kay pou tout staff li, yo lwe yon kay sou Dèlma pou misye, yo lwe yon kay pou Dèlma pou misye, an palan de Badou, medam, matmwazèl, se pa Lucien Jura Lavèl Joseph. Eddy Jackson Alexis, bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou la jenès ankò. La jenès di m, Morvan John kòlè m ou bliye non an, Eddy Jackson, wè wè Eddy Jackson Alexis. Travay sou Privè, aprè, jis, li voule Jovenel Moïse. Ah, ou konprann? Ce sont des hommes sans idéologie, wi, teknisyen. Yo san ide, yo san ideyoloji. Ou konprann? Yo travay pou de pouvwa ki gen de ideyoloji diferant. Eddy Jackson Alexis, e nèg sa yo ki pa la Badou. Eddy Jackson Alexis, a menm se yon moun pwòp li ye. Vagabon, wi. Vwayou de la République. Ebyen, medam, madmwazèl e mesye, se nèg sa yo k al pale a Badou, ki fè Badou pale a prezidan de la République la ki se Jovenel Moïse. Debloke lari a, paske lari a, lè l bloke a, l pa fè palè nasyonal byen. Ay, tout nèg yo pa gen bagay pèp y ap regle, se bagay manda, se bagay fè m vin fè manda m, epi m pa bezwen konnen paske m fè milyon deja, m ka viv, kèlkeswa jan sa ye a, m ka viv. Medam, madmwazèl e mesye, ebyen, kote mwen menm mwen avè w n ap pale la a, sa nèg yo fè? Kisa nèg yo fè? Nèg yo fè prezidan pale a Badou. Badou dous devan prezidan an. Yo peye yon lokal pou prezidan an, pou Badou a tout staff li. Badou! Avèk son 26 ans, misye li menm, kòm c'est un imbécile, se poutèt sa yo di w voye jenès la lekòl. Bat bravo pou lajenès lè l al lekòl. Misye panse nèg yo renmn se zanmi l yo ye vre. Pou Moïse Jean Charles li menm ti egare a, li panse l gen alye. Non, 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 tonton, met granmoun sou ou ti Moïse. Bon, yo te ka bay, yo te ka bay, yo te ka bay Badou demi milyon dola epi yo fas a Sinon egare. Met granmoun sou ou Moïse, ou poko, ou poko met granmoun sou ou. Mennaj mwen di m tip la pran mwen tay li pou gafe fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li fè. Misye fin pale a prezidan de la repiblik la, yo anfème yon kay sou pou misye sou Dèlma a tout militan l. Misye poze la tout militan l anndan yon kay. Malchans pou misye, m pa konn kiyès ki soufle yon ti enfòmasyon ki bay Zenith FM yon ti enfòmasyon. Epi yo di Zenith FM ke militan Badou ki nan Pitit Desalin pa la prezidan Jovenel Moïse, ebyen l pran kòb nan men Jovenel Moïse nan fèmen kay epi l gen chèk kap, li gen kòb kap vin jwenn li vire tounen. Zenith FM releye l, medam, matmwazèl e mesye, bri a rive nan nan zòrèy Badou. Badou kòm gwo egare kisa l fè? L al bloke Dèlma pou l di ke o wi l pa t pran kòb nan men moun Palè Nasyonal, li pa t pran kòb o wi nan men moun nan men moun nan men moun phtk, apre sa l bloke Dèlma. Blow! Medam, matmwazèl e mesye, Dèlma bloke. Ayiti toutouni, une émission sociopolitique. Se pa jodi Ayiti peyi pa nou nan ke kamyonèt la. Pou nou viv byen, nou pa ka konte twòp sou Leta. Ou ta renmen konn sa k fè sa? Si chodyè ekonomik peyi a bouyi nan tout bò sof bò pèp la, ou vle konn pouki malandren ak malfektè ofisyèl Ayiti entouchab? Malgre tout akizasyon, avèk prèv nou pa ka mare yo tankou krab. Si sa k ap pase nan zafè politik Ayiti enterese w, Ayiti Toutouni envite w fouye pye w, paske se la tout enfòmasyon enpòtan yo kache. Branche Ayiti Toutouni chak lendi, mèkredi, 9 è, 10 è 30 nan aswè sou Radio Écoute FM avèk John Colin Morvan. Ayiti Toutouni envite w tande pou w kapab konprann. Ayiti Toutouni, ansanm n ap pale koze Ayiti. Ayiti Toutouni, Ayiti toutouni, Ayiti toutouni, Ayiti toutouni. Bat bravo pou lajenès teknisyen. Lajenès, te m di nou yon bagay, m fyè de nou. M fyè de nou, paske nou konn kote bon pawòl ap pale. Se pa kesyon de dilè dwòg ap peye tripotay lakay, ap peye lòt vòlè ap vin fè pale anpil nan bri nan tèt nou. Lajenès, te m di nou yon bagay. E m felisite nou. Dayè, nou chwazi wè ke peyi blan pa peyi nou. Nou wè ki mizè n ap pase kay blan, menm si n ap woule bèl machin, menm si nou pa. E lakay nou ye. Lakay, si w t ap woule bèl machin, ou t ap plis alèz toujou. Ay kreyòl ki t ap pale lakay. Lajenès, te m di nou yon ti pawòl. M pa konn Guy Wewe menm yon jou, e m poko pale avè l menm yon jou nan vi m. E bay misye yon dezyèm chans, lajenès. Bay misye yon dezyèm chans. Pase Misye m pale Guy Wewe a nan mikwo Ecoute FM deja de Montréal. S on ti jèn ki soti nan peyi l. S on ti jèn e ki antre Pòtoprens. S on ti jèn, bon m si menm e Pòdepè misye soti. S on ti jèn ki fè anpil efò. Men lè misye vin Pòtoprens li kòmanse pran pwa, misye panse ke kòmsi lavi a e konsa l ye, sa l ye a e pa lajenès ki fè l sa l ye a. Mande lajenès, nou mèt bay misye ti love la. Bay misye ti love la paske mwen m voye sinyal o nivo de radyo Ecoute FM de Montréal bay plis e plizyè fwa. M pa konn swiv, m pa konn swiv bagay ki rele mizik la. Men, ou gen dwa wè m pa san bon live, men m pa ap rete paske depi bagay bagay mizik m pap rete, m pap bay moun manti. M pap rete nan bagay mizik paske m pa menm, m pa konn mizik mwen menm, m pa konn bagay sa yo. Men m konn moun yo. Misye okipe nèg Ayiti ki fè tèt li gwo. Men m ka di nou kiyès ki fè tèt misye gwo. Misye li menm li wè l vin non sèk, l okipe yon pakèt nèg ansyen kon seri de vòlè nan la repiblik ki ma ki ak an konpayi yon seri de nèg ki dwòg ki fin bon nan Pòtoprens, l al fè tèt cho. M pa kwè se misye li menm ki ret a fòs li pou l fè sa l fè a, erè l fè, men m te pale misye avan l fè erè sa. Lè m di m pale l la, la nan radyo a. M pa konn nèg la, m pa konn pale avè l, m pa konn al swiv bagay li. Pase men lè misye fè ti bout bagay li pale mal, bat bravo pou lajenès, toujou voye yo ban mwen. Lè m di bat bravo pou lajenès la, m pa benyen ko site non moun, sa ta di nou tout ki anba live mwen an, bat bravo pou lajenès nou rele, e sa m vle di. Sa vle di m kreye paj bat bravo pou lajenès, e pou nou m kreye l. Medam, matmwazèl e mesye, e pou nou tou al like paj bat bravo pou lajenès sa, e pou nou l ye tou, pou n al degaje nou, enjoy nou nan paj nou. Fò m di nou ke. E Guy Wewe a li fè bagay mizik li m pa vrèman konn tèm yo m pa ka pale anpil. Men misye al fè erè l al di moun k ap travay pou 40 mil dola se pòv yo ye. Ok nou kritike misye nou ba l bagay yo ok. E misye fò nou sonje kot misye kòmanse tou paske se yon nèg ki te gon vi li t al pran vi sa pou l te vann li ak pèp ayisyen lè l t al nan manifestasyon pou l ap moutre ayisyen Kòman bagay yo ye? M te vin la, m te di l, men jounalis ki te rele misye, men zanmi misye ki te rele l, ki te di l atansyon pa rantre nan bagay sa. Misye te gen bòn volonte pou l chanje larepiblik. E pa pou l chanje larepiblik, men pou l te fè pati de moun ki ta renmen chanje larepiblik. Pase bagay yo pa prale bon pou Guy Wewe. Li te bezwen sa. Se pa defann m ap defann misye, men m pa konn misye. Fò m di nou klè, m poko janm rankontre l yon jou nan vi m. E m pa zanmi l, m pa konn ekri l an prive, ni l pa konn ekri m an prive. Men fò m di nou trè byen. Guy Wewe, on jou l fè, misye te ale nan manifestasyon pou l te pwouve fristrasyon pèp ayisyen kont kòb Petro Caribe a. E yo te voye gaz, m panse ke misye te kache yon kote, yo menm fè blag a sa kòm misye te kache. Men medam, matmwazèl e mesye, lè ke misye sòti nan bagay sa, m te di nou, e la nan radyo Ecoute FM de Montréal, m di nou Valery Numa rele misye, e se aprè sa l ta pral jwenn spot Azur Collège de Johnson Napoléon, Plizyè nèg kowonpi ki kraze peyi sa, ki patisipe nan koripsyon nan peyi sa, rele misye pou yo di misye fèt ap vini epi ou pral okipe nèg swadizan opozisyon oubyen ou pral nan kraze kòlè w te ka mouri w kite pitit ou menm jan y ap fè m jounen jodi a la si m te vle nèg k ap joure pou phtk yo si m te vle e mwen wi k t ap gen kòb pase w bann kokorat e mwen ki t ap gen kòb pase w paske yo tcheke m deja. Si m te bezwen vann lit lajenès la, vann travay lajenès la, e mwen ki t ap gen kòb. E pa ou menm. Retire kò w kote w ye a, paske yo tcheke m. Se mwen ki t ap gen lajan an nan men m. E lajan la l t ap ye, lajan kach. Mwen konn jwenn kòlè m gen ase entelijans pou l te di l pa bezwen chèk. Ba l, ba l kach. E kach la t ap fèt menm jan avèk nèg nan Mega k al pran machin nan Palè Nasyonal, epi y al achte pa kach. Yo fè Palè Nasyonal ba yo kach pito pou y al achte machin. E mwen l t ap ye. E pa ou menm i t ap ye. E m gen aksè a nèg boujwa ki rele Boulos ki di se bank yo ye pou m al pran nenpòt kèl machin mwen vle nan Kanada. Sa vle di m t ap gen kòb deja. E m t ap gen machin nèf e nèg boujwa Ayiti t ap ban m deja pou m ap radote, pale pou pati politik yo. M di sa live nan Ecoute FM de Montréal. Men pitit lajenès, lè w se pitit lajenès, lè w sot andeyò! Lè w wè kòman moun ap siye dèyè yo avèk wòch, ou vin Pòtoprens, ou wè kòman nèg Pòtoprens pa bay moun pase, ou wè w al mande viza anndan anbasad Kanada, ou wè yo ba w viza Katran, lè pou paspò te fini ou moute Kanada, e lè w rive Kanada ou pa achte figi pèsòn, e pa fanm ki ba w rezidans, e pa mande w mande moun rezidans, se pwosesis, pwosedi yo swiv pou w al gen rezidans san mande fanm, san mande moun. Ebyen fò bat bravo pou lajenès. Si m respekte fanm, m respekte madanm mwen, m respekte l. Men e pa paske l ori l ban m papye. Morvan John Colem al pran papye l kote k gen imigrasyon ak pwosedi. Nou pa met ajenou devan fanm pou n ap priye ba nou. Non. E nou te gen aksè a, nou di non, paske notre caractère, même pour une seconde, il faut que ça n'efface pas. Bat bravo pou lajenès. Si w al nan zòn kote m te rete, kòm jenn nèg y ap moute desann nan Dèlma 19, 51 ri Pyè Ansèlm, Dèlma 19 ak lè aktyèl. Y ap moute desann. Poukisa w konnen y ap moute desann? Pou y al chèche konn ki dosye. Morvan John Colem e la l vini depi 13 an. E li leve la. Epi l ale. Avèk viza li moute Kanada. Met granmoun sou nou! Li pa konn vòlè poul, li pa konn vòlè, li pa konn melanje a vagabon. E dayè w ap toujou dwe nèg, e nèg ki frekan sa, e nèg frekan konsa, ah! Non, e nèg ki frekan. Lè yo di w frekan, e pa kòmsi m se on nèg kòmsi depi m wè moun. Non! Men ou gen limit ou, depi w depase l, Morvan John Colem ap mete w atè. Met granmoun sou nou, bat bravo lajenès. Dosye Matyas. Medam, matmwazèl e mesye, m p ap fin di nou tout konn kisa Matyas te ye Ayiti. Matyas rive an Repiblik Dominikèn. At Matyas! Se kounya m wè Matyas sa potko prè pou l fè batay. Matyas kote w ap tande m nan, si w nan Santo Domingo, ou potko prè pou fè batay, nèg k ap fè batay la l rele Morvan John Colem. Paske w poko konn anyen, ou poko konn politik, ou poko konn diplomasi epi w antre w nan batay. Se vre! Ou mennen yon batay nan peyi Dayiti, wi lajenès wè w mennen yon batay, yo bat bravo pou ou. Men batay ki rele batay la, ou poko, ou potko prè pou renmen batay. Pa kriye pou tounen Ayiti. Gen nèg tankou Jean Dominique ki fè 2 zan deyò. Gen nèg ki pran egzil, ki rele Gason Konson, yo fè 2 zan deyò. Ret an Repiblik Dominikèn, al lekòl, fòme tèt ou, met nan tèt ou ou nan egzil, epi pou tounen nan la Repiblik pou vin dirije la Repiblik. E konsa lè yo pran egzil ou fè. E pa plenyen apre ou fin pran 2 kout kouto. Matyas Lajenès di w ke si ou ta pase 3 zan, 4 an nan Repiblik Dominikèn, aprann espanyòl. Paske lespanyòl ap itil ou. Paske ou gen, si w vin chèf, ou pa janm konnen. Ou gen dwa vin chèf nan peyi a. Konprann? La, ou gen dwa vin chèf nan peyi a. Epi, ou te etidye espanyòl, ou vin diplomat, ou vin diplomat, epi dikou, ou minis afè etranjè dan lèzavni paske ou jèn, epi dikou, ou pale plizyè lang, ou ka diskite nan lang diplomat yo. Pa pè voye yo voye w la. L gen dwa se pou yon bòn koz yo voye w jete. E lè mafya ap atake w, mafya atake w tout jan. M wè yon ti videyo kote ke misye fè a Michel Joseph oubyen Michel ki X nan Radyo Karayib, paske m toujou di, se vre anndan Radyo Karayib plen bèl jounalis. M renmen yo, anpil nan yo. Men e pa fòt yo, se peyi a k konsa. Men si nèg yo t ap chwazi pou yo travay, e pa t nan Radyo Karayib yo t ap travay. Paske lè yon nèg ou mèt radyo, ou mete minis jistis ou jan w vle, ou fin met Roudy Ali apresa ou met Lucmane Delille, ou met minis afè etranjè w, ou pa nan radyo la, w nan politik. Ou pa nan radyo ankò. Lajenès bat bravo pou tèt ou, mete dwèt anba pou Patrick Mousillak. Tande misye rele ti frè ap di ti frè di nèg Canada poze. M pa ret a ti frè, m pa ret a youn nan yo. Morvan John Colem pa Morvan Gittenberg, li pa Morvan Jimmy Carter, li pa Morvan G. Robinson, li pa Morvan Max Hades, li pa Morvan John L. Armstrong. Nèg sa yo e frè m yo ye, nèg sa yo pa pale avè m, m di yo bullshit pou yo, paske nou tout pa ka restavèk. Sa k la, se Radio Écoute FM de Montréal e Morvan John Colem nan aparèy la. Misye ap rele frè m. Nou sa live an bibo an dirèk. Di Morvan John Colem poze l bay. Non monchè tonton. Lè nou se direktè medya, pa foure pat nou nan zafè mete ministre. Sa pa wòl nou. Ministre, moun ki dwe chwazi yo, se le chef du gouvernement. E pou l chwazi yo ak fòs li. E pa nou nan medya, nan nèg ki zanmi moun ki pou ap chwazi ministre. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? On senp direktè nan medya ap chwazi minis li pou l mete. Sa sa vle di? Kounye a yo vin mete on figi, on vwayou, m ka rele l menm vwayou, Caleb Desrameaux nan vizaj moun nan on emisyon le maten ki sot nan palman k pa regle anyen pou pèp, pou la jeunesse de Tabarre, epi kounye a vin ap mete l la pou moun ap tande. Poukisa yo oblije ap tande on vwayou konsa? Ou se jèn gason, yo voye w nan paleman, batay, lite pou sove, e vye ponp gaz, vye ponp dlo. Wa ale, misye te la, men plas misye nan kwen sa la, e nan kwen sa la li te chita wi, lè l te vin Monreyal la la. Ou konprann? Misye di m se yon blag Badouri fè sou li. Komedyen, komedyen kanadyen an, dorijin tinizyen oubyen dorijin mawokèn jan l rele a. Misye di m se yon blag Badouri te fè sou li. E yo wè foto menm k ap ki nan bagay ponp dlo nan Laplèn. Medam, matmwazèl e mesye, se pou m di nou, stil de vwayou sa yo, lè yo vin mete yo nan mikwo, e pou nou ka toujou ap vote yo, sètadi pou yo gen ora yo sou nou. Caleb Desrameaux, c'est un petit vagabond, est un petit parlementaire ki pase nan paleman la, li pa gen, li pa gen anyen kòm record. Like, misye pa gen anyen kòm degre li te prezante la. Menm. Fò n aprann sa. Lè misye al poze kandida l, kanè! Paske nou pa bezwen stil de nèg sa yo o nivo de parleman ayisyen ankò. E tout otan m egziste, m garanti nou nèg yo p ap egziste. Paske tout parlemantè yo tout gen ti radyo nan komin yo, yo tout gen ti radyo nan seksyon yo, se pou yo ateri sou ti malere. M mande lajenès, pran radyo, achte iPhone, achte iPad. Debake nan peyi kay peyizan yo, mete yo nan live Écoute FM de Montréal yo, mete yo nan Ayiti toutouni, mete yo nan Morvan FM International live pou malere, malerez yo aprann swiv emisyon k pou di yo men kòman pou nou vote, men nan kote nou ye la, nou pa konn kiyès ki mete nou, men moun kiyès ki mete nou, men dilè dwòg ki mete nou, men kriminèl ki mete nou, men vwayou ki mete nou, men vòlè ki mete nou, men direktè près ki mete nou, men jounalis ki mete nou. Se mwen k pou di nou sa. Bat bravo lajenès. Ayiti toutouni, une émission sociopolitique. Ayiti toutouni. Atò pou m ta di nou ke pou nou ap pran pou nou ap pran Caleb Desrameaux ki sot nan parleman la pou l ap vin radote. Hein? Pou l ap vin radote anndan yon radyo, m di mo radote paske se yon mo fransè l ye, lè moun nan ap blablabla, p ap di anyen k serye anndan yon radyo. E lòt la gentan ploup li kouri nan ministè afè etranjè wi. Nèg ki t ap lead lead mouvman le maten an nan Karayib la, li gentan nan lòt, li gentan nan yon ministè l ap brase wi. Sa vle di ke jounalis la yo tou gen chèk yo k ap soti nan tout X, nan tout Y. Sa vle di nou menm, menm lajenès, se nou k toujou nan lamèd! Nèg yo ap blaze nou, nèg yo ap pase nou nan betiz, epi nou kanpe la n ap gade yo. Tout lidè kowonpi sal nan peyi sa yo pou nou mete yo de kote. E wè lèt sa nèg ap rele m ap di m wi, misye ap travay wi, l ap travay pou Moïse Jean Charles. Bon Moïse Jean Charles est un petit pauvre. Epi la m ap travay pou Moïse Jean. Bon m ap dòmi pi byen ke Moïse Jean Charles. M ap woule pi byen pase l. Moïse Jean Charles pa menm gen machin. Hein? Epi w rete w ap di m ap travay pou Moïse Jean Charles. Kote misye ka peye m? An bil sa yo m gen la ki anviwon prèske 3000 le mwa. Pou w ap rele pou w ap di Moïse, m gen 3 pitit sou kont mwen Moïse Jean Charles. Sa k Moïse Jean Charles la? Travay lajenès la pa gen pri. Benevola l ye. Mwen di w ke jounen jodi a, si ta gen eleksyon m pral vote, m ap vote pou Moïse Jean Charles nan sans ke li, si lajenès la pa prezante yon lidè, mwen di ke paske pami moun ki vòlè pir, nèg ki pir an Ayiti yo, e misye k miyò, m di m prefere vote misye ke m vote lòt nèg vòlè sa yo, paske m konn dosye tout, m al chèche dosye misye m pa jwenn li, e sa m te di. Men misye li menm li te konseye Preval etan done li te senatè nan mitan tout vòlè sa yo, m di ke si lajenès pa pwopoze yon jèn, yo tout lajenès di n ap fè yon jèn prezidan, ebyen m prefere vote youn ki nan sistèm nan ki mwen pir ke lòt yo. E sa m te di. M wè nèg ap ekri m ap di m se Moïse Jean Charles ap travay ak Moïse Jean Charles. Sa k Moïse Jean Charles la? Morvan John Colem wi. Ou panse mwen menm, on nèg ka pase m lòd? Al, men poutèt sa m di nou, al nan 51 rue Pierre Anselme, Delma 19, fò n ale, fò n al bò Enperyal, e kay klere klere kote m konn aprè midi m konn pase lè m sot travay m chita, fò n ale pou n al mande tanperaman moun sa a. E pa, e pa, e pa, fò n al mande tanperaman moun. M pa konn vyole, m pa konn vòlè, m pa konn nan kriminèl a pyès vagabon. Morvan John Colem, jan nou te wè l la. Jan nou wè l senp lan, e sa l ye. Sa k pa vle al lwen, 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 al kot frè m yo. Poze kiyès ki nonm sa a? Y ap di w se yon nèg menm nan fanmi. E pa yon nèg ki te janm jwe depi l piti non. Ou konprann? Mwen menm jwe. Men m pa renmen abi. Menm lè pa m ap bat tout nèg, m santi sa abi l ap fè nou. Tou de tanperaman diferan. Madam, matmwazèl e mesye, Ayiti, m pa renmen pale de kowonaviris nan peyi Dayiti, paske m konnen nèg yo pa gen mwayen pou yo kontwole, pou yo teste tout moun ki pozitif nan peyi sa. E ba lè aktyèl, nou gen malere, malerez k ap pèdi vi yo nan peyi a. Ou konprann? K ap pèdi vi yo nan peyi a paske m konnen ke pa gen mwayen pou lajenès kontwole bagay sa nan peyi Dayiti. E nèg nan peyi Dayiti yo plis zanmi bandi ke yo zanmi lajenès. E nèg nan peyi Dayiti p ap janm ka kontwole kesyon kowonaviris lan tout tan pa gon feso ki fèt ant gouvèneman ak lajenès. Nan peyi Kanada kote mwen menm m avè w n ap pale la se lajenès ak gouvèneman ki met ansanm pou yo konbat kowonaviris lan. Nèg nan peyi Dayiti, diplomat yo mete nan lòt peyi yo se de vòlè, se de ti pitit senatè, se de kouzen senatè, se de, se de, se de, se de fanm senatè oubyen fanm deyò senatè. Se de senatè ki pa konn li pyès kote menm jan Rony Celestin ki fè katriyèm segondè nan Kalasous, epi k chanje non l ki te rele Rony Apolon nan vòlè kay bòs Pepe mekanisyen sa k nan Ench, vòlè pyès bagay World Vision, vòlè pyès moto e bagay sa yo. Epi misye al Pòtoprens, li chanje non l an Rony Celestin. Men, sè misye, frè misye, tout moun misye rele Rony, Apolon. Tout moun yo rele Apolon. Sof misye k rele Celestin nan fanmi l. Morvan John Colem di w sa. Li di w ke menm, menm sè misye k sot kite Ayiti la, k al ret Boston, ki te nan la, nan, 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 nan ona, nan, o nivo de Pòtoprens, se Apolon l ye. Michel-Ange Apolon. Marie Apolon. Menm sèl misye ki Celestin. Nou pyès pa poze kesyon. Poukisa misye, poukisa misye Celestin tout lòt moun yo Apolon? Non! Misye te t ap travay kay bòs Pepe nan Ench, li vòlè tout pyès, wòl moto World Vision, machin. Epi bòs Pepe met manda dèyè li vole Pòtoprens, lè li rive Pòtoprens li chanje non pou yo pa ta arete l. Epi l al travay èpòt, gen yon nèg ki te konseye prezidan Aristide ki te bezwen pase dwòg, misye pase l pou yo. Epi dikou nèg la ba l kat li, li di Palè Nasyonal. Misye al Palè Nasyonal, de Palè Nasyonal li tan, misye vin chèf sekirite anndan otèl anlè a, El Rancho. Epi misye pafwa l met abiman swat li sou li, l al friz nèg dilè dwòg yo anlè a. Se yon mafya ki la, li pa fè klas. Epi li t depite w kounye a l vin senatò w. Se mwen ki di w sa. Depi yo di w, di bat bravo lajenès ki di sa. Lajenès, m salye nou e m renmen nou tou. Paske a lè aktyèl la gen anpil nèg k ap fè live la, yo bezwen yo bezwen view, yo bezwen nou. Men nou di non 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 pa fè sa, Morvan John Colem live. Nou di Ayiti toutouni, Ayiti toutouni l ye! Nou tout nèt al like paj, kòman rele paj la? Bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès la. Se yon paj kote pafwa lè m ap live lakay mwen sou li m ap live. E m pral kreye yon emisyon pou lajenès. Pou lajenès. M p ap pale ladan. Se lajenès pou yo degaje fristrasyon yo. M pa konn si se le jeudi m pral mete l, m pa konn si se le vendredi. Men lajenès prepare nou, m pral mete yon emisyon pou nou pou nou rele, pou nou sèlman tout 2 zè de tan ye nan semèn nan la. M pral kreye yon emisyon k rele Bat bravo pou lajenès. Paj la gentan kreye sou Facebook. Nou tout al like paj Facebook nou, Bat bravo pou lajenès. N ap wè foto m avèk drapo Ayiti m mare, mare fwon m. E nan emisyon sa a, nou tout pral gen aksè pou nou rele. Mwen m p ap pale, m p ap di anyen. Mwen m gen pou m ouvè, epi pou m di lajenès, rele, degaje fristrasyon w. Di sa k ap pase bò lakay ou, bann vwayou sa yo pa bezwen konn non w, pa di non w, men di sa k ap pase pou lajenès. Bat bravo lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Yo tout pran nan zizirit paske lajenès cho nan men yo. Medam, mesye sanble lendi, mèkredi m ap pot dosye Hyppolite la pou nou, Hyppolite la se depite Leyogàn nan. Bagay la di lajenès. M pap ba nou manti. Bagay la di pou yo. E teknisyen, e fò m di lajenès ke ou ban m, ou ban m maykwofòn nan a 20, a 7 è 20. Sa vle di w la, pa t gen emisyon avan m, fò w toujou aranje w pou bay lajenès sèvis yo. M pa ka, m pa ka gen 2 zèdtan emisyon pou w ap lage l nan men m sèlman. A 7 è a won, epi pandansetan, ou ban mwen la 20. Fò w aprann, teknisyen, fò w respekte lajenès. Lajenès mande 2 zè de tan, teknisyen, bay lajenès 2 zè de tan. Bat bravo pou teknisyen an. Ayiti toutouni. Ayiti toutouni. N ap di nou, medam, matmwazèl e mesye, m ap fini pou m di nou ke Mathias se porte très bien. Paske Mathias, apre ke misye te fin pran egzil nan peyi Santo Domingo, men Mathias ta pral, e, medam, mesye, ta pral, asa, e, m pa ka, m, ta pral bay misye kèlke kout kouto. Men nèg yo pa konprann yon bagay, Mathias c'est un petit, c'est un petit jiskaprezan ki pa konprann politik. Lè mafya bezwen atake w, la mafya se yon estrikti ki yerachize, se kòm lapolis. Medam, matmwazèl e mesye, gen grad 1, gen grad 2, gen grad 3, gen komisè, gen enspektè, gen enspektè jeneral, gen ki DG. Medam, matmwazèl e mesye, lè mafya ap atake w, yo gen dwa atake w a sa k sanble avè w. Mafya gen dwa ap atake m, yo bay teknisyen an 600 mil dola, yo di l simen poud sou chèz mwen an. E mafya l ye tonton. Lè sa m ap di, o wi, e mafya, e teknisyen an p ap fè m sa. Non, tonton, si teknisyen an se yon ti grangou l ye, si teknisyen an gen madanm ni k nan grangou Ayiti, si teknisyen an gen papa l ki nan teknisyen, e ki grangou, men teknisyen an grate tèt li. Teknisyen an vle si ba w kòb la w ap fè sa. Misye ka fann mwen la a kote m ap pale avè w la a ak poud. Se Morvan John Colem ki pou siveye tèt li. E Morvan John Colem ki pou konnen se teknisyen an ki fè l sa. Epi anvan l soti pandan l ap grate bo, li bay teknisyen yon randevou, epi l fann tèt li a bal. Sa m ap di w la la, e pa gad li ye, e pa anyen li ye non. Kenpòt nèg ka atake Morvan John Colem, nèg ki pwòch li dèyè do l, men depi bagay la pral rive, Morvan John Colem ba w randevou, li fè pòze bon patnè w li ye, epi l fann tèt ou kew kew, paske m konnen m pral mouri. Pa fè erè sa, e nèg, m pase plizyè kote, m pran plizyè fòmasyon. Yo bay Morvan John Colem pwazon, Morvan John Colem al lave, gras a Dye doktè sove l, nèg ki te ba l pwazon an l konn kiyès li ye, l ap pral kote l l ap ba l bal blag, l ap di ba l manje l ap manje, pandan l ap manje al fann tèt li keng keng. Sa vle di Morvan John Colem nan mèt mouri aprè, pa gen pwoblèm. S on militan k la. Lè m di militan, nou konn sa sa vle di. Nèg k ap batay pou la repiblik chanje. Ti bononm ki rele Matyas sa m di w met granmoun sou ou. Ou gen dwa yon seri de nèg atake w a kouto, w ap kouri di nan sa pa politik, egare w ye tonton. Y ap atake w a sa k pa sanble avè yo. M ap fè politik la avè w tonton. Ou gen dwa yon seri de bandi al atake Matyas yo fout li kout kouto, misye li menm gen dwa di oh se ti se ti ti gele Santo Domingo se ti vòlè. Non tonton, pa okipe w tonton. Ti gele yo gen kontak. Yo gen dwa, si w se yon gwo bandi, tèl bagay, bagay, yo fè nèg a kokayin atake w. Non! Apre sa, yo fè nèg a kouto atake w anba, anba, anba. Medam, matmwazèl e mesye, se te yon plezi pou mwen vann jwenn kòlè m t avè nou. Se te depi nan lakou Monreyal. Babay e a byento. Bat bravo lajenès.